Yon lòt madi rive sou nou nan Karayib FM, rue Chavannes, nan Pòtoprens. Yon madi lè wa. Jodi a nou 6 janvye 2021. Mèsi Bondye, mèsi lavi. Bonjour Port-au-Prince, bonjour Haïti, bonjour, bonsoir le monde, bon mardi à tous et à toutes. Se toujou nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa, ak zanj li yo ki pa janm fatige, ki pa janm fè rebèl. Depi lè n sonje Granmèt la te rele yo an, pase yo lòd pou yo desann pa pil e pa makòn isiba, pou yo vin akonpaye n, voye je sou nou, pwoteje n, kanpe bò kote n, e menm rive pran defans nou toupatou kote n ap met pye n nan mond sa a. Yon mond ki parèt trè frajil, trè kriyèl, trè mòtèl, trè boulvèse, trè malefik, e menm trè pikan kwenna nan dènye jou sa yo. Yon lòt fwa ankò, zanmi, kanmarad nou yo, konpatriyòt nou yo, frè n ak sè n yo, Ayisyen, Ayisyèn, peyizan, peyizàn, bonjour, bonsoir, bon mardi. Enfòmasyon, fòmasyon, distraksyon sou Fòs Kadran, Karayib FM 94.5. Se toujou avèk menm sajès la, menm fidelite a, menm foug la, menm detèminasyon, menm estrateji, menm filozofi. Anba bonnèt onè respè youn gen pou lòt la, anba drapo n evidaman, tout ekip lan alawonnbadè, nou kontan pou nou rejwenn ou maten madi 6 janvye, mèkredi 6 janvye 2021 sa a, pou livrezon twazyèm edisyon Gran Boulva Mondyal lan, premyè okazyon pou semèn sa a. Tout ekip la motive, mobilize. Mannèv teknik, Marc Joël Jean. Bò kote l, El Fato, Anou Grégory Lubin. Dèyè mikwo yo pou sèvi w, se toujou le trio intrépide e anpil lòt moun rele l le triangle des Bermudes, ki se PRR, Guerrier Dieuseul, plis mwen menm, Robert Céline di Bob C, l'original, le vrai, l'unique, an sonjan Alexander Galvez pou ti koze nan panyòl. Bonjou PRR, bon madi deja. Bonjou Bob C, bonjou Guerrier Max, Joël Jean, Grégory Lubin, Réginald Robertson, Fanor Kabe, Jodinho Goda, tout ekip la avèk ou o gran konplè maten an pou jounal sa. Bonjou, bonswa, byenvini nan jounal la pou maten mèkredi 6 janvye 2021 an. Dieuseul, bonjou. Bonjou Bob, bonjou Pierre Venel, bonjou Marc Joël, bonjou Alexander Galvez, bonjou tout moun. Alexander Galvez, mi hermano, ¿cómo está? Buenos días, Bob, buenos días, Guerrier, buenos días, Pierre Venel, buenos días a todos los amigos míos, buenos días al país, buenos días a todos los amigos de Radio Caribe Internacional y Nacional, buenos días para todo. Kèk nan prensipal enfòmasyon n va gen pou nou devlope pou ou maten an nan jounal lan, zanmi oditè, malgre garanti otorite yo te bay, pwoblèm rate gaz la lwen ankò pou l ta rezoud, paske jiskaprezan majorite ponp rete fèmen, chofè machin ak motosiklèt piblik tankou prive pa kache kòlè yo fas a konpòtman otorite yo ki pa pran okenn dispozisyon pou rezoud definitivman pwoblèm rate gaz la sou peyi Dayiti. Wi, rate gaz a repetisyon sou peyi an pa san konsekans sou aktivite ekonomik yo e se deklarasyon ekonomis yo, yonn nan yo, Etzer, pito Eddy Labossière, fè konnen rate gaz la riske gen gwo konsekans sou ekonomi an. Ekonomis la fè konnen se sou ajan ekonomik yo ki plis sibi konsekans yo. Se konfime Charly Monfort te resevwa plis pase 25 kout kouto anba men Zanden Anderson Cherestal ki te mennaj li, daprè Direksyon Santral Polis Jidisyè. Paralèlman, DCPJ prezante Fegens Metellus ki arete nan zòn Monben Krochi paske l te asasinen mennaj li epi tou antere l. Sa pase nan Fò Jak, komin Kenskòf. Donk, definitivman, ane 2021 an parèt avèk yon gou anmè kou fyèl pou medam yo, aprè Sherley Montfort, jèn demwazèl sa w sot di a, sitwayen an tiye epi antere. Fanmi pral dekouvri 12 jou aprè nan Lagonav ankò, yon jèn demwazèl resevwa plizyè kout kouto nan men mennaj li, li mouri lapoula. 3 moun mouri sou plas, 8 lòt arete, 4 zam sezi, 87 badj ki ekri FADH, 28 telefòn avèk 2 veyikil sezi. Se bilan Polis Nasyonal Dayiti prezante yè 5 janvye 2021 an sou operasyon fòs lòd yo te mennen nan Kanaran 2 janvye pase a. Daprè pòtpawòl lapolis la, pami moun ki arete yo, genyen Delius Joseph, yon resòtisan ameriken dorijin ayisyèn ki te fè pati de lame amerikèn e ki li te di li vini nan peyi Dayiti pou l bay kout men avèk revolisyon an ki li menm egalman anba kòd. E plis pase 2000 plent depoze nan Direksyon Santral Polis Jidisyè, DCPJ, kont endividi k ap fè presyon sou moun nan telefòn, egzije lajan pou pa vin touye yo. DCPJ ki di l kontinye ap ankete sou dosye sa yo, eksplike se yon nouvèl estrateji malfektè sa yo itilize sou moncash pou fòse sitwayen yo ba yo lajan. Ensekirite fonsyè, lajistis ayisyèn pran desizyon pou remèt men nan men bay pwopriyetè l kle kay direktè jeneral SNCGRS lan, Eudes Lajoie, te okipe ilegalman. Minis jistis ak sekirite piblik lan te patisipe an pèsòn nan operasyon sa ki pèmèt dam sa rekipere rezidans li e fè konnen se yon siyal klè li voye bay tout moun ki enplike nan vòlè tè. Antretan, majistra Fidelito, li menm, li depoze plent devan kabinè denstriksyon kont Eudes Lajoie. M kwè Leta bay Eudes Lajoie santans li, m kwè l pèdi djòb la. E selon tout enfòmasyon ki ap sikile. Se poko verifye. E poko fin verifye nèt? Non, non. 15 janvye 2021, se dat ki kenbe pou pwochèn manifestasyon popilè pou kontinye reklame depa san kondisyon Jovenel Moïse sou pouvwa a, daprè yon nouvo kalandriye mobilizasyon yon franj nan opozisyon an prezante madi 5 oktòb 2021 an. Mèt André Michel fè konnen gen bon jan diskisyon k ap pouswiv ak plizyè sektè nan vi nasyonal la pou rive entansifye mobilizasyon yo sou tout etandi tèritwa repiblik la. Opozisyon ki deja jwenn yon antant sou mizanplas yon ekip tranzisyon k ap gen pou dirije peyi a aprè depa Jovenel Moïse. Pati politik yo nan opozisyon ap travay kouwè li la san pran souf pou finalize dokiman pwopozisyon sòti kriz y ap gen pou prezante bay nasyon an nan yon tan ki pa twò long. Projet d'avenir commun, estrikti Nou Konsyan fè pledwaye pou yon tranzisyon ripti, yon mannyè pou rive koupe fache ak tout pratik kòripsyon ak inegalite sosyal, epi bay Ayiti yon lòt oryantasyon. Atravè yon dokiman sòti kriz, Nou Konsyan rekòmande yon gouvènman ki pap gen twòp manm ladan l, plis avantaj ak privilèj pou jenès lan ak yon solisyon ak pwoblèm ensekirite. Epi nan diferant ribrik nou yo, n ap louvri jounal lan avèk madam Chrisnette Saint Georges depi nan UHM, Inite Idwometewolojik peyi Dayiti, pou n pran tansyon tan an. Wi, jis avan nou rejwenn madam Chrisnette Saint Georges, tablo meteyo a montre n ap leve maten ak yon tan k ap fè bon sou peyi a, kèk ti nwaj, ap gen van k ap soufle pandan jounen an, kèk kote ap gen nwaj aprèmidi a, aswè a, se kèk tèt mòn ki kapab benefisye kèk gout lapli yon fason izole. L ap fè trè bon aswè a. N ap rejwenn madam Chrisnette Saint Georges nan kòmansman jounal la pou yon pwen konplè sou aktyalite tan pou jounen mèkredi 6 janvye 2021. Nou pati pou yon nouvèl jounen kote meteyo a anonse l ap fè trè bon. Èske nou ka espere sa pou lòt aktivite yo? Se sa nou pral gen pou gade ak Mackenson Rémy 4x4 lan ki deja nan lari an pou vin di nou kouman Pòtoprens ak zòn ki sou kote l yo leve maten. Wi, men deja premye imaj yo Guerrier montre n ap leve nan yon Pòtoprens kalm avèk aktivite transpò yo k ap redemare la sou diferan sikwi yo. Annatandan plis machin rejwenn transpò an komen an nan yon kontèks kote gaz lan toujou difisil pou jwenn nan ponp yo malgre distribisyon yo kòmanse depi semèn sa aprè kèk jou kote pa t gen gaz disponib nan ponp yo. Ebyen, soti n sot pran tansyon lari an avèk 4x4 la Mackenson Rémy, randevou tèt dwat lakay peyizàn yo e nou konnen l nan jounal sa, slogan pa chanje, pa gen jounal san peyizan, pa gen jounal non plis san korespondan. Bonjou Lamontay, bonjou Mabriyòl, bonjou Boukanchat, bonjou Chansolm, bonjou Kafelonpré, bonjou Twen, bonjou Banbourele. Bonjou Bonbadopolis, bonjou Derodyè, bonjou Bouri, bonjou komin Tòbèk. Se menm egzèsis 4 pa 4 la nou pral fè efektivman ak korespondan pèmanan nou yo ki deja mobilize, ki ap tann sinyal nou. Yon lòt randevou nou pa dwe rate. Byenvini deja nan aktyalite vil pwovens yo, menm jan ak aktyalite a sou lòt bò fwontyè. Kòm dabitid, se toujou an konpayi Alexander Galvez ki deja avèk nou. Alexander Galvez, bonjou. Bonjou Pierre Nel, bonjou Guerrier, bonjou Bob, bonjou tout zanmi Radio Caraïbes yo. Pierre Nel, ane sa pa bon menm pou Ayisyen yo. Selon Listin Diario, 2000 Ayisyen depòte avèk plizyè remak kont imigrasyon. Ebyen, plizyè pèsonalite dominikèn, yè, 200 pèsonalite dominikèn ekri prezidan Abinader, yo di yo, atansyon, paske gen yon plan ant Nasyonzini e Leta dominiken pou ta mete 200 de refijye, an total 500 000 Ayisyen ap gen pou refijye Sendomeng, e pèp dominiken an di non. Plizyè pèsonalite yè ekri prezidan Abinader, yo di yo, yo pa dakò. Ebyen, tou, nou pa retounen nan menm jounal Listin Diario, ki kote ki pi pòv an Dominikani, selon Listin Diario, ebyen, pandan kowona ap pase Sendomeng, kowona sa ki deside tout bon vre mete pèp dominiken atè plat, ebyen, nan Santo Domingo Este, se zòn sa menm kote dominiken pi pòv pase menm Site Solèy, ebyen, sa w pa ta panse a, li rive, ebyen, lè w rive nan zòn sa yo, se men nan tèt rele anmwe, paske la pa gen manje, pa gen dlo, pa gen kouran nan zòn nan, ebyen, sa se nan Panyòl, kè kapital dominikèn nan. Ebyen, selon menm jounal sa Listin Diario, plizyè Ayisyen mouri yè, ebyen, pandan yo kite Sendomeng pou yo pran lanmè, ebyen, sou dlo Kolonbi a, Ayisyen yo nan jou sa yo la k ap tante kite Sendomeng pou yo ale, ebyen, nan vil ki pi pre fwontyè ameriken an, ebyen, maten an la, yo jwenn plizyè kadav nan yo, ebyen, yo mande èske yo t Ayisyen pa okouran, ebyen, n ap gade imaj yo sou jounal Listin Diario, ebyen, sa fè pè, nou wè plizyè Ayisyen mouri sou dlo a e yo mande èske Leta ayisyen pa egziste. Alò, gen anpil plenyen tou kont prezidan Abinader, selon jounal Hoy. Abinader ki nome yè ansyen chèf polis dominikèn nan, an palan de Abel Martinez, ebyen, chèf polis sa ki te, yo te akize l paske li ta vòlè plizyè machin yo te rekipere deja, machin de liks, ebyen, yo mande Abinader kisa w ap fè konsa, men chèf polis Abinader di non, li pa konn, li pa okouran de sa, se chèf polis la ki ta dwe reponn, ansyen chèf polis ki ta dwe reponn akizasyon an. Tandiske yè, li t ap resevwa, yo te resevwa nan palè polisyè a yè, e kote li mete an pye yon depatman ki gen pou veye fanm yo pa rapò a koripsyon. Alò, maten an nan envestigasyon nan pawòl Pierre Renald René, nou pral gade nan sa nou jwenn maten an la, kisa la Cour de cassation 2 peyi yo, e kòman yo jere 2 fanm sa yo, an palan de Marie Joselyne Casimir, ayisyèn, an palan de tou, Myriam Britor kòm dominikèn, kòman nou wè 2 fanm sa yo nan jistis, 2 fanm sa yo ki fè pale yo anpil de yo nan jistis la, kòman nou wè 2 fanm sa yo nan peyi dominikèn e nan peyi Dayiti, Marie Joselyne Casimir, ayisyèn, e Myriam Britor, dominikèn, kòman 2 fanm sa yo ye nan lil la, kòman nou wè yo nan jistis ayisyèn nan e dominikèn. Randevou avèk Alexander Galvez avan 7 è, lè peyi Dayiti, e 8 è, lè Repiblik Dominikèn. Aktyalite entènasyonal la, se byen ak Lady Alexandre, ankò nan dènye pati jounal la. Epi jodi a, se jounen mondyal timoun ki pèdi paran yo nan lagè. Epi pou n kaba nèt, se plas avèk ekip espòtiv radyo a pou tout nouvèl sou kesyon spò. Wi, tout nouvèl sou kesyon spò, se avèk Kesnel L'amour pour l'amour du football, Jacques Hans Villefort, Jacko, sa tou gòl. Y ap rejwenn nou tousuit aprè jounal la. Vwala zanmi kamarad de partou, Ayisyen, Ayisyèn, peyizan, peyizàn. Se enfòmasyon sila yo ak divès lòt n ap tounen toutalè pou n vin devlope pou ou sou gran boulva mondyal lan, Karayib FM 94.5, ri Chavannes nan Pòtoprens. Youn di lòt, li fè egzakteman 6 è a 5 è ak 20 minit nan maten. Men medikaman pou strès la, men machandiz frajil lan. Father's people is in the house. Believe me, this new year, Bob C is back again for good. Notre pensée du jour, la maladie, la mort, la peur et la culpabilité sont les seuls vrais ennemis de l'homme ici-bas. Caraïbes FM 2021, les enjeux sont réellement de taille. Ceux qui ont faim et soif d'information, car ils seront rassasiés. Jounal tout peyi an premyè okazyon, Gran Boulva Mondyal lan, se sou Karayib FM. Nou nan tèt ri Chavannes nan Pòtoprens. Li fè egzakteman 5 avèk 39 minit nan maten. Yon lòt fwa, bonjou, bonswa tout moun. Bon mèkredi deja ak Karayib FM. Nou kontan pou nou rejwenn ou maten mèkredi sa a. Siyal yo gentan ap rive jwenn nou tribò babò dan lemond. Zye ak zòrèy Radyo Karayib nan mond lan gentan ap siyale n kouman radyo ap koule, jounal la ap koule se klè kou dlo kokoye, klè kou klèwoz atravè tout mond lan. Enben, toutalè, enben, n ap bay respè a avèk zanmi sa yo. Nonobstan ke nou prezante tout eskiz nou devan zanmi entènot nou yo ki te bezwen fè vwayaj lan avèk nou. Malerezman, depi ane a kòmanse, yo pa gen chans fè gran vwayaj sa ansanm ak nou, ne serait-ce que Galvès nan Ti Koze nan Panyòl ki ban nou kèk ti imaj e nou wè moun yo trè trè apresye sou Facebook la. Donk, nou gen dwa moute sou paj Galvès la ki se Ti Koze nan Panyòl, zanmi oditè, zanmi entènot, nou kapab wè kouman jounal la ap koule klè kou klèwoz, klè kou dlo kokoye sou Karayib FM Fòs Kadran 94.5, Wou Chavann nan Pòtoprens. Otomatikman ke stidyo a tout bagay yo fin kòrèk nèt, n ap mande w pou w pa twòp bay atansyon ak Ti Koze nan Panyòl la, pou w kapab vire w sou platfòm RTVC a, Radyo Televizyon Karayib. Men annatandan, ann bay Galvès frè m nan. Lè w pa gen manman, ou tete grann kòrèkteman. Amize nou avèk Galvès nan Ti Koze nan Panyòl. Ebyen, kwè l ye la, se lè pou nou al fè plas avèk madam Chrisnette Saint-Georges depi nan UHM, Inite Idwometewolojik peyi Dayiti, pou n al pran tansyon tan an. Bonjou madam Saint-Georges, bon mèkredi deja. Merci. Bonjour Bob C. Bonjour Guerrier. Bonjour Pierre Renel. Bonjour Rémi. Bonjour Galvès. Bonjour Eugenio. Bonjour la jeunesse haïtienne. Bonjour à chaque auditeur, auditrice ki deja reveye e ki deja aposte yo bò reseptè yo, men kòman sitiyasyon meteyo an pral nan Karayib la ak sou Atlantik lan pou jodi mèkredi ki se 6 janvye 2021 an. Nou gen zòn kote presyon an pi wo sou Atlantik lan, se li menm ki enpakte pi fò pati rejyon Karayib lan, sa ki ban nou yon tan k ap gen van k ap soufle, aktivite lapli yo ap de tanzantan pi ra. Se kèk andwa ki kapab benefisye kèk gout lapli de fason izole aswè a. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, selon modèl de previzyon yo, nou pa wè yo tèlman prevwa aktivite lapli pou Pòtoprens aswè a. Pou lanmè a, se prekosyon, pridans, zòn kotchè nò, Gòf Lagonav ak zòn kotchè sid, kote van ap soufle jiska 25 ne, wotè vag yo ap elve a 7 pye. Lanmè a ki move, nou konseye ti anbakasyon yo souple pran prekosyon lè n ap travèse mitan lanmè a. Solèy lan, li ap leve maten an a 6 è 23 e l ap kouche a 5 è 26 pou leve jedi maten a 6 è 24 minit. Tanperati a ap vire kò l pandan jounen an ant 26 a 32 degre Celsius an mwayèn e l ap chite aswè a ant 14 a 20 degre Celsius an mwayèn. Se la nou mete yon bout nan sa ki gen pou wè nan zafè meteyo. N ap remèsye ekip lan, oditè, oditris Radyo Karayib. Nou swete n pase yon trè bon mèkredi. Randevou pa m ak nou pou m kenbe nou enfòme, se pral pou demen jedi k ap vini la. Bòn jounen mèsye! Mèsi bokou madam Chrisnette Saint-Georges, ou mèt ale anba pouvwa Bondye lavi an madam Saint-Georges, w ap pase yon bon mèkredi avèk nou epi Granmèt la ap mete w disponib pou w kapab fè gran vwayaj demen jedi a ansanm ak nou. Yon lòt fwa bon mèkredi tout moun. Avèk nou kwè l ye la a, 4 pa 4 la Mackenson Remy atravè les rues de Port-au-Prince pou n al pran tansyon lari a, tansyon zòn metwopolitèn nan, tansyon Pòtoprens, PRR. Tout moun ap tann 4 pa 4 lan pou konnen ki kote y ap mete pye yo. Nan tèt Maglwa Anbwaz pwolonje maten an, nou te remake yon rès machin ki t ap boule, wi, yon kakas machin nan zòn sa. Se yon machin ki pran dife, Mackenson Remy. Men dan lansanm, gaz la retounen nan ponp yo, gaz la rekòmanse distribye, men se avèk anpil anbouteyaj. Mackenson Remy, bonjou, bonjou Pòtoprens. Bonjou Pierre Renel René, bonjou Guerrier Deschel, bonjou Christette Saint-Georges, bonjou Robert Celine, bonjou Alexis Galvez ak tout ekip teknik lan. Se yon plezi pou mwen Mackenson Remy pou m prezante n kòman Pòtoprens reveye chak maten. Wi, gaz la ap distribiye lantman nan ponp yo, men gen yon veritab dezòd, yon kokennchenn dezòd, yon manman dezòd atravè plizyè ponpis nan ponp nan zòn metwopolitèn yo. Donk, malgre pa gen gaz, gen anpil machin ki an pàn, men ponpis yo, anpil ladan yo chwazi vann nan gwo 5 galon. Yon sèl moun, dèfwa, vini avèk 2 gwo 5 galon, E chak 5 galon sa yo pran 7 galon nan galon ponp yo. Donk, se menm moun sa yo ki al revann gaz la ankò nan lòt kote ki pa gen gaz. Sa a se yon veritab pwoblèm. Donk, sa koz kote m ap pale avè w la la, lè gaz la vini, e bwote yo bwote l nan ponp lan. Donk, rapidman, e gentan pa gen gaz nan ponp yo. Donk, sa a se yon veritab dezòd. Fòk direktè DMPAD la li menm tou pale avèk direktè ponp yo. Fòk sekretè deta sekirite piblik la pale avèk direktè ponp yo. Fòk lapolis jere kesyon sa a. E lè pa gen gaz konsa, machin lapolis yo, BI yo, PF yo, yo pa ka fonksyone. Se yon veritab pwoblèm. Nou sinyale sa, fòk yo sispann vann gaz nan galon nan moman pa gen gaz la. Sa se yon veritab solisyon pou kapab rezoud pwoblèm rate a. E sitou nèg yo kouri pran gaz la, yo peche l rapid nan ponp yo. Ok, brèf, kòman sa ye? Nou kanpe la anba yon ponp gazolin nan Petyonvil. Nou nan ponp Sent Terèz la, li menm ki fèmen blanch. Donk tout machin yo etèn. Pa gen ni dizèl ni gasolin. Se sa Radyo Karayib FM ak Matin Kote konstate kote m ap pale avè w la la. Ponpis yo se blag y ap bay, sekirite yo menm, yo oblije ap layite kò yo. Men sa pa anpeche machin k ap soti Petyonvil, e k ap pase pa Kanapevè devan m nan la, k ap desann devan Ti Makò MRSA, desann mòn nan, rive jiska Pòtay Leyogàn maten an san pwoblèm. Sa vle di aks Kanapevè a leve 12 pa 8 pou maten an. Machin k ap soti Petyonvil, k ap pase pa Boudon, k ap pase bò Sèk Bèlvi, k ap desann jiska Channmas. Channmas ki toujou an chantye, e gen gwo travay ki t ap fèt devan Mipana, donk machin yo ap rive san pwoblèm. Donk aks sa ankò li 12 pa 8. Machin k ap soti Petyonvil, k ap pase pa Dèlma, Kafou Ayewopò, rive jiska Kafou Aviyasyon, yo menm yo kapab desann Kafou Aviyasyon, Chansrèl jiska estasyon Gonayiv, tout bagay nòmal, moun kòmanse bouje nan aktivite yo. Kòman sa ye pou rantre sid kapital la? Bon, mache kokoye, mache selele, ti machann yo kòmanse mete atè, e n ap di ti machann yo tou gwo konpòtman pou yo genyen, men yo fin vann, fòk yo pa lage pil fatra yo nan mitan lari a. Donk, yo menm fòk yo ka tann mete fatra yon kote pou lameri pran l. Se yon veritab pwoblèm avèk ti machann yo nan mache kokoye. Sou Kanapevè, yon moun ki pran chans jete fatra, se li k ap wè l. Donk, lameri ap arete nenpòt moun. Se desizyon meri Petyonvil. Alòske nan mache Tèt Dlo, ti machann yo, yo menm tou, yo kòmanse mete atè. Men nan sid kapital la, tout bagay nòmal. Machin k ap soti Leyogàn, machin k ap soti Gresye, k ap pase Maryani, Bò Dlo, Fontamara, Matisan, yo rive Pòtay Leyogàn san pwoblèm. Kote Pòtay Leyogàn, donk estasyon ki rele 4 depatman yo, yo deja ap chaje e pou pote moun yo ale san pwoblèm pou maten an. Nan nò kapital la, machin k ap soti Akayè, Kabarè, e machin k ap pase zòn Minotri, Kanaran, y ap pase san pwoblèm pou maten an, pou rive nan Kafou Kanaran. Kafou Kanaran, plizyè gwo bis yo kòmanse chaje san pwoblèm, y ap fè wout 9, yo pral tonbe dirèkteman Kafou Dwouya. Ebyen, se la a, yo pral met moun atè, zòn pak endistriyèl, se moun sa yo ki pral chache lavi nan faktori. Alòske anfas pak la, nou kite plizyè gwo bis k ap chaje pou ale depatman Nòdwès, zòn Basen Ble, san pwoblèm pou maten an. E kòman sa ye maten an? Nan zòn Maglwa Anbwaz pwolonje, nou te kite yon machin k ap boule, li te prèske 4 è di maten lè n te pase nan zòn sa a. E nou pa konnen si machin sa a te fin boule, paske nou pa t ka kenbe pou n te konstate. Ou konn kòman zòn nan ye, si m di w pwent Maglwa Anbwaz, donk se nan zòn yo menm ki pa 12 pa 8, dèfwa zòn sa a pa pote yo byen. Donk nou espere kakas machin sa a, si l gentan fin boule, yo retire l. Men tout bagay te nòmal lè n te pase nan zòn nan. Nou te wè moun ki te kòmanse ap bouje nan aktivite yo. Moun k ap soti Kenskòf, k ap desann e pa Fèmat, k ap pase Laboul. E maten an tou, nou te kite yon machin ki te an pàn nan apre Laboul 12 la. Donk nou espere donk DCPR ta gentan fè dilijans si machin sa a pa gentan fin repare nan desann Laboul 12 la. E n konn desann sa depi yon machin an pàn, se yon veritab pwoblèm. Men lòt machin yo kòmanse ap pase san pwoblèm, k ap soti Kenskòf pou rive Petyonvil san pwoblèm pou maten an. Machin k ap soti Petyonvil, zòn Espri Malakina, ap rive dirèkteman zòn Akademi, alòske sa k ap soti zòn Pènye maten an, yo menm, y ap rive zòn Kafou Akademi san pwoblèm pou maten an. De Kafou Akademi, gen moun k ap pran machin pou ale pa Piblen san pwoblèm, e gen youn tou k ap rive Kafou Fleryo. De Kafou Fleryo, gen k ap tonbe Kafou Marasa. Kafou Marasa, maten an te yon ti pousyè kouran, èske yo gentan pran l mwen pa konnen. Kafou Marasa a Kwadèboukè, toujou veye kote n ap met pye n. Tann solèy leve, machann, madan Sara ki pral achte malpas, pa kite 400 mawozo fè 10 sou nou. Veye kote n ap met pye n. Si n pran machin, nou wè gen 4 nèg ki moute ladan l, menm si nou wè yo sanble ak 4 nèg ki byen abiye, Yo met pantalon twal, pa fè yo konfyans. Nou menm desann, tann lòt machann parèy nou moute, se konsèy mwen menm mwen ba nou. Men machann, e machin k ap soti zòn Bò 3 Me, k ap pase sou pous la k ap tonbe Dèlma 2, e yo rive san pwoblèm. E machin k ap soti zòn Klèsin, y ap pase Dèlma 18 san pwoblèm maten an. Men saj avèk majistra Luckson Janvier, pil fatra ki anfas Basya a pa bon menm majistra, popilasyon ap boule l, se yon veritab pwoblèm pou sante moun, alòske nan rantre riyèl Félix la, gon lòt pil fatra toujou nan sans fil, se yon veritab pwoblèm. Tanpri souple meri Pòtoprens, SNGRS, CNE, bay yon chans avèk moun sa yo pou yo pa pran nan maladi, leve fatra pou yo, yo nan sitiyasyon vrèman difisil. Moun ki prale Jeremi, moun ki pral Gonayiv, moun ki prale Okap, stasyon pou yo pran machin, se nan simetyè Petyonvil la. Donk stasyon ki te bò ponp gazolin nan, meri Petyonvil leve l, se chak maten pou n al pran machin anndan simetyè Petyonvil la avèk konpayi Disip. Kòman sa ye? Nan 43 29 77 40, kisa oditè yo voye di jounal Premye Okazyon? Ebyen se la moun yo pale avèk minis, prezidan, direktè jeneral sou pwoblèm y ap konfwonte nan plizyè zòn. Plizyè moun ki te patisipe nan koreksyon egzamen bakaloreya yo nan dechouchaj mande minis Agénor Cadet kilè l ap peye yo. Moun sa yo nan sitiyasyon difisil. Donk egzamen an fini, lekòl gentan ouvè, elèv yo konpoze premye trimès, alòske moun yo pa janm touche. Se premye fwa depi 15 lane sitiyasyon sa rive. Moun yo di yo bezwen ti monnen pou mete swa pou li. Yo mande pou BINEH ansanm avèk ministè a kapab fè jan pou jere kesyon sa pou yo, paske moun yo nan sitiyasyon vrèman difisil. Nan zòn Betèl, moun yo mande TPTC fè yon jan pou wout Kazal la nan rantre Kabarè a, li pa bon ditou. Depi lapli tonbe se yon veritab pwoblèm. Donk moun yo mande pou otorite yo panse avèk yo, menm moto pa ka pase. Nan Kwadèboukè, gwo pwoblèm vòlè tè, konfli teryen. Yo mande pou Brisif kapab met kontwòl nan zòn sa a. Sa se yon veritab pwoblèm. Donk nèg 400 mawozo yo, daprè sa anpil moun nan popilasyon an di, yo menm pou tèt pa yo, yo te gentan apante anpil tè peyizan nan zòn sa a. Donk Brisif pral gen yon travay konplike nan men l nan jou 400 mawozo ap gen pou l disparèt nèt nan zòn sa a. Nèg sa yo gentan apante tè bay fanmi, bay zanmi, yo lè dyaspora vann. Donk sa se yon veritab pwoblèm. Donk moun Kwadèboukè mande pou Brisif prete atansyon avèk komin Kwadèboukè nan zafè tè. Epi fòk DGI pridan nan kesyon papye raketè k kanpe devan DGI, fòk gen desizyon ki pran nan bagay sa. Donk gen ekip moun k ap fè fo papye devan DGI sou kesyon tè, kesyon papye yo, fòk Leta sispann, paske sa se yon veritab pwoblèm, sa legalize anpil zak koripsyon nan peyi Dayiti. Plizyè sitwayen nan Sen Rafayèl plenyen avèk dondon akoz eta wout la ki pa bon ditou. Yo mande pou otorite nan TPTC yo fè yon jan pou yo. Paske se sèl ti espwa ki gen lè w pral Okap, lè Latibonit bloke, lè nèg yo, Odma yo, pran wout la. Ou ka pase pa Sen Rafayèl, Dondon, ou pase dirèkteman Okap, ou pase pa Piyon. Moun yo mande pou TPTC fè yon jan, jere wout sa pou yo, yo nan sitiyasyon difisil. Pa bliye nimewo lapolis se 114. Pa rele l si w pa bezwen l, li deja pa gen gaz pou l mache, pa gen gaz nan ponp yo, pifò machin yo kanpe, pwoblèm gazolin. Nimewo sant anbilans nasyonal se 116. Pou tout pwoblèm dlo, DINEPA se 59 59. Si w pral pran lanmè, si w pral Lagonav, si w pral Kayimit, zile Kayimit, si w pral Jeremi, lakay mwen, si w manke tonbe nan mitan lanmè, nimewo Semana se 87 22. Pase yon bon mèkredi sou Karayib FM, men veye kote w ap met pye w. Bòn jounen tout moun! 4 pa 4, Mackenson Rémy ki te atravè les rues de Port-au-Prince, zanmi oditè, ki t ap di nou kòman Pòtoprens li menm li leve pou maten an. Nou fin konn kòman Pòtoprens leve, kòman lemond menm leve pou maten an. Siyal yo gentan rive sou nou seryezman avèk tout, enben, klèb yo, klèb Les Amis de Bobby partout dans le monde, enben, ki yo menm bay tèt yo pou misyon chak maten pou yo kapab verifye les intérêts de RTVC à travers le monde, kòman n ap pase, èske gen koupi, kòman nèt la ye, kisa moun yo di, èske gen ti refòm, ti pase men ki dwe fèt, enben se misyon sa a, enben tout moun ki nan tèt klèb Les Amis de Bobby à travers le monde ap fè pou Radyo Karayib tribò babò dans le monde. Pastè Dalexis Félix, mèsi anpil, siyal yo rive jwenn nou, Malaki Géné, Kency Genestan, e gen Baro Berthony an Guyane française, Radyo Pouzòl ki di nou, jounal la ap koule klè kou dlo kòk, non sèlman sou radyo Pouzòl, l ap koule egalman sou radyo Mozayik avèk André Yves Rameau, Gesner Bellefleur, Pastè Reynold Penthiève et famille, Henri Nesly, Wowo Lavale, mande n pou n salye tout moun Lavale pou yo, paske yo pa t vin bwè soup avèk pèp Lavale an, se akòz sitiyasyon peyi a k pa bon. Mèsi Henri Nesly. Robinson Romilus, Pwofèt Samuel, enben, yo menm, yo di nou jounal lan ap koule. Silfa Joël, mèsi. Bishop Fritznel Raymondville, gen Joël Modestine Fort Myers, mèsi Fort Myers, ki nan tèt klèb Les Amis de Bobby de Fort Myers. Wanto Joachim nan Queens, bonjou Queens! Bon mèkrezi ak Karayib FM, sa fè n anpil plezi Queens. Jean Ducamel Breville, Long Island, Long Island chapo ba. Manilia Marseille depi nan Boston ki di salye tout moun Jakmèl pou li. Enben, Manilia se yon moun Jakmèl, se siwman. Enben, nouvèl lan rive Manilia. Micheline Chery, menm nouvèl lan, salye moun Jakmèl mwen yo pou mwen Bob. Noël Augustin nan New Jersey. Sejour Merci Dieu nan Maryland. Pastè Fekier Servil nan Florid. Jonex Moïse, Marc Joël voye salye w egalman Jonex. Jonex voye salye w tou Marc. E gen Jean Michel Morose nan Florid, Yvel Senatus nan Atlanta, Reno Joseph nan Boston, Nerette Daniel nan Connecticut. Chapo ba pou tout zanmi Bobi yo nan Connecticut. M ap vini, m ap vini, hein, mwen jwenn envitasyon an. Gen Viguès Fanor depi nan vil Pari, kapital peyi Lafrans, ki di nou tout Lafrans limen sou Karayib FM. Berno Sen Lwi nan Brooklyn, met chapo ba devan tout zanmi nan Brooklyn yo. Jean Pascal de Washington, Julio Estil nan Orlando, Labonte Willy nan Florid, Babas Pouzòl Radio Giyàn, Yves Romain, Fred Loiseau nan Miami, Vladimir Bernadel an Giyàn, epi genyen zanmi nou Désir Luckenson nan Orlando, Sylvain Ricard ki di nou anpil siyal rive jwenn ni, Radyo Karayib la ap koule klè kou dlo kokoye nan Orlando, sa fè n anpil plezi, se sa k Karayib la, se sa k gran boulva mondyal la. Mèsi anpil Jean Daniel Pierre, Atlanta, Willem Plaisir, epi genyen Jean Sainvil, Sevenè Dor, chapo ba Sevenè Dor ki mande w Guerrier pou salye tout moun Bwa Kastra. Bwa Kastra se nan Latibonit? Lyankou? Lyankou, Lyankou. Ok, ok, Sevenè Dor, nou fè sa. Minette Saint Fleur nan Tampa, bonjou Tampa. Nirette Daniel, Duplex Joseph Spring Valley, Reynold Calvaire, mèsi Reynold ki di ke ane sa a anpil peyizan monte yon kalvè paske dyaspora pa t ka vini. Enben nou pran nòt Reynold Calvaire, Max Gerson Paul, Luckson Sainvil, Eddy Jean, Micheline Chery, Jacques Chevalier, Jacksonville, Ginette Ilus nan New York, makomè m, Désir Luckson, Orlando, Mildor Geffrard, mèsi Mildor, Babas, Radio Pouzòl, Daniel André, Marie C. Jean Charles, Connecticut, k ap priye pou nou lajounen kou lannwit, Guerrier, se byen sa, Guy Faulerisson, Olguin Fertus Orlando, Hertelou Romain et madam se, epi gen Pierre Marcel Gillet, epi Frantz Laplante, Frantz Laplante chapo ba, e gen Hubert Brooklyn, Acaro Pierre, se Powerful, Bocage Grébert nan Queens, Judith Derismé, la belle Judith Derismé, mèsi, Derisier Edner, Silvio Lestin nan New York, Pierre Michel nan Paris, André Obner nan Delaware, gen Anul nan Spring Valley, Joseph Mackenzie an Frans ki mande n salye tout moun Kwadèboukè, siman se moun Kwadèboukè Joseph ye, Pastè Fednel Romain, Daniel André nan New Jersey, epi nou bay yon ti afeksyon avèk lopital sa yo, ebyen se lopital Adventiste de Dikini, lè nou gon moun nou k nan tray, epi nou bay yon ti memo, lopital sa ouvè pòt li. Nou salye tout ekip pèsonèl lopital la, tout enfimyè, tout medsen nan lopital Adventiste de Dikini, epi lopital Health Hospital and School of Nursing nan Darbonne, epi nou salye ebyen PDG Beleus ki li menm ap fè yon gwo travay, epi Sant de l'Urgence de Darbonne, Doktè Tony Bistine, epi nou konnen Sant Hospitalier de Bobi, ebyen de Bambourele, li menm avèk Sant Hospitalier de l'Urgence de Darbonne, se manman ak pitit, Jean Marc Lubin nan Mission de l'Espoir, tout moun nan lopital Mission de l'Espoir yo, epi tout zanmi nou yo nan Lunetterie des 5 Continents, pa bliye m toujou di l, zye n se de grenn zye nan tèt nou, Miss Noël, Carline, Amanda, se Vinyen Jean. Donk, siyal yo vin jwenn nou tribò babò nan lemond, Guerrier, kounye la n ka derape, paske nou kòrèk nan vil pwovens yo, nou kòrèk nan kapital lan, epi nan lemond menm n ap limen, enben, Karayib toujou pli wo. Malgre swè pou yon pi bon ane, ane 2021 an trè mal kòmanse, ka kidnapin yo te ogmante, anpil zak sasinay, krim pasyonèl yo tankou dènye ka sa a ou yonn nan ka sa yo ki rive la a, sasinay chè Charlet Montfort, 31 desanm pou louvri premye janvye pase a, e pòtpawòl polis la li konfime viktim nan te resevwa plis pase 25 kout kouto anba men Zanden Anderson Cherestal ki te mennaj li, e pou koulye a prezime kriminèl la kontinye ap reponn kesyon anketè DCPJ yo sou zak sa. Garry Desrosiers, pòtpawòl polis la ki prezante Fegens Metellus ki arete nan zòn Mòmè Kwochi paske l asasinen mennaj li epi tou antere l, sa pase nan Fò Jak, komin Kenskòf. Ann koute plis detay avèk Garry Desrosiers, pòtpawòl polis nasyonal la, li te nan mikwo Maguerson Philistin. Asavwa sa ki te pratikman atire atansyon tout moun sou rezo yo, premye janvye, vrèman movèz nouvèl, kote ke genyen yon jèn, Sherley Montfort, 20 tan sèlman, ki pèdi lavi li le premye janvye 2021, e se mennaj li ki asasine l ak plis pase 25 kout kouto. Aktyèlman, otè la, li nan DCPJ e popilasyon ap wè misye, ki rele Zenden Anderson Cheristal, e se papa li ki kondwi li nan DCPJ. E lè misye fin poze aksyon sa a, misye kouri, l al kache Klèsin. Se yon asasina, yon krim san parèy. E si nou ap gade videyo kote ke yo kò Sherley an, se yon bagay ki orib. Se benyen an san de la tèt o pye, li pran kout kouto tout kote nan kò l, nan sen l, nan pati li, nan janm ni, nan tèt li. Genyen tou Metellus Fegens ke arete nan Monben Kwochi pou asasina tou ke l fè sou mennaj li, epi li antere l. Le 10 novanm 2020 sa te fèt nan senkyèm seksyon Gran Fò, Fò Jak. E se meri Kenskòf la aprè 17 jou ki dekouvri kadav lan e on pati nan kò l bèt te kòmanse devore. E misye li menm, asavwa Metellus, t al kache nan zòn Monben Kwochi pou le moman e popilasyon an ap wè vizaj jenòm sa a, Metellus. La, zanmi oditè, nou t ap tande Garry Desrosiers ki t ap pote presizyon pou nou autour de dram sa a, kote Zenden tiye jèn demwazèl sa a. Donk, yo pa konnen konbyen kout kouto egzakteman, men youn nan presizyon Zenden pote, li te anndan legliz, li t ap swiv mès minui nan moman ke mennaj la te rele l, epi l sòti, l al jwenn mennaj la. Donk, nan echanj, sitiyasyon an vin surchofe nan men yo, donk depase pa lèzevenman, li tiye jèn demwazèl sila a. Men Zenden di kouto a se pa t sou li l te ye anndan legliz la, kouto a te nan men demwazèl la. Se pawòl li kont demwazèl la malerezman, ki li menm pa kapab defann tèt li. Donk Zenden li menm li nan men lapolis. Anpil moun bat bravo devan bèl jès papa ak manman Zenden fè, men yo pa t ka pa fè l tou paske popilasyon an te an kòlè, yo te ka pèdi vye kay yo a yo menm. Yo te ka pèdi vye kay yo a, yo chèche konn kot misye ye paske misye te gentan al chape, al kache Taba. Donk, se swa yo livre misye oubyen yo pèdi vye kay yo a, donk yo kouri al mete men nan pat kasav li. Manman ak papa, se pa fasil pou jwenn nan sosyete a, jwenn manman ak papa. Donk, gen kouraj sa a, e genyen k t ap peze dwèt pous yo atè pran pòz yo pa konn kot misye ye, epi y ap met kafe nan bouch li, men yo menm, yo mennen Zenden ale, al pran santans ou, al, paske la responsabilité est personnelle en matière pénale. Donk, Guerrier, kesyon k ap poze, sa k ap pase konsa, paske gen Jeffeline Beauvoir, Jeffeline Beauvoir, ki gen apeprè 25 ou 26 an, e ki pèdi lavi l yè anba kout kouto, egalman nan men mennaj li, sou zile Lagonav, nan lokalite sa yo rele Fanm Pa Mele, nan mache Palmis. Mennaj lan se Nickenson Philogène. Nickenson Philogène bay Jeffeline Beauvoir 3 kout kouto. E donk, yo kouri avèk Jeffeline Beauvoir, malerezman, e nou konnen nan ki sitiyasyon lopital nou yo ye, e menm nan Pòtoprens, nou konn sitiyasyon lopital yo ap travèse, vwa pou vil pwovens yo, mank de mwayen, mank de swen, Jeffeline Beauvoir pral pase de vi a trepa. Donk, sa pase yè, 5 janvye 2021 an, nan lokalite Fanm Pa Mele, mache pa Palmis. Mennaj la se Nickenson Philogène ki tiye manzè avèk 3 kout kouto. Donk, manzè mouri pou kwè l ye la. Gen yon lòt ka ankò, se zòn kay Jan Mona, Jan Mona nan Tomasik, soti nan lannwit premye pou louvri 2 janvye 2021 an. Fred, Fledy, ki se nèg Tomasik, apeprè 27 ou 28 an, tiye ak kout kouto, e imaj la, Guerrier, imaj sa te terifyan li menm, li tiye ak manchèt menm mennaj li, Farah, 25 an, tchake l atè lansè, gade ponyèt Farah, wè pla men an vole. Donk, misye menm pran lapoud eskampèt, misye mete van nan vwèl li, yo pa jwenn li. Farah, paran yo, apre konsta legal, y al mete kadav la nan mòg. Se grann kesyon k ap poze. Li ta sipoze yon ka detid, Guerrier. E se travay sa a, lè w wè nou rive nan de kafou konsa, gen de bagay k ap fèt ke nou pa ka konprann, inivèsite an ta sipoze reveye l pou kesyone sa k ap pase konsa. Donk, se sa k fè maten an n ap di avèk demwazèl yo, pa jere pyès relasyon tabou avèk yon nèg san paran w pa okouran. E si toutfwa w ta wè gen opozisyon parantal nan relasyon an fonksyon de konpòteman nèg lan, swa paran w pa fin konprann, k ap devlope, si yo ba w yon konsèy, pa kite kè w mennen w, pa kite lanmou mennen w, epi pou w minimize konsèy paran w yo, paske relasyon toksik sa yo, se toujou konsa yo debouche, paske gran sè demwazèl Zenden touye a te di ke paran te toujou, paran yo te toujou ap mande l pou l pran anpil prekosyon avèk Zenden, paske Zenden gen yon konpòtman bosal, Zenden pa respekte manman l, Zenden pa respekte papa l, e papa papa yo ak manman pa yo, Zenden pral respekte. Atè lansèy, gen yon lè papa Zenden te soti pou te kapab bay misye yon koreksyon. Papa a te genlè t ap vin ak yon baton pou te bay misye. Misye rale baton an nan men papa a. Okontrè, se li ki jwe wòl papa a ak baton an. E papa a te rele moun yo pou vin ba l, ba l kout men, ba l bourad avèk Zenden, paske Zenden renmen fi a anpil. Si moun yo pale, Zenden ta tande pou l te kapab sove po l anba Zenden ki te vle pase l de twa kout koko makak. Donk se Zenden sa a ki pral tiye finalman demwazèl la anba kout kouto, Guerrier. Wi. Epi genyen enfòmasyon sa a DCPJ bay ki ke nou te toujou ap pale la, ki gen rapò avèk de moun ki ap rele moun pou fè yo menas. Donk direksyon santral polis jidisyè DCPJ di l resevwa plis pase 2000 plent kont endividi k ap fè presyon sou moun nan telefòn epi egzije lajan pou pa vin touye yo, daprè sa pòtpawòl polis nasyonal lan fè konnen. DCPJ ki di l kontinye ap mennen ankèt sou dosye sa yo, eksplike se yon nouvèl estrateji moun sa yo itilize sou MonCash pou fòse sitwayen yo voye lajan ba yo. Yon lòt bò, enspektè Garry Desrosiers anonse arestasyon 23 desanm pase an Patrick Junior 1100 kòm moun k ap fè tèt li pase pou sa l pa ye, kote endividi sa te deja itilize non yon ekonomis pou fonksyone. Enfòmasyon ke n te pataje la avèk oditwa yo, piske sitwayen sa li te ap itilize non Etzer Emile avèk tout foto l sou WhatsApp pou prezante l nan, donk, pou kapab fè moun l ap kominike ak tout moun li konnen sou non Etzer Emile. Donk, pòtpawòl lan, yo prezante sitwayen sa a yè madi an. Donk, yo arete l pandan l te al chèche yon lajan nan men yon pèsonalite. Pèsonalite sa a ki te enfòme Etzer Emile, ben, ki li menm te deja soumèt plent li nan DCPJ, e DCPJ li menm te fin sèkle kote misye t al chèche kòb la. Wè, donk yo arete sitwayen sa a ki te konn ap fonksyone avèk 2 nimewo sa yo, 31 20 81 25 epi 31 20 81 26. Donk 2 nimewo telefòn misye te konn ap itilize, l pran foto pwofil WhatsApp Etzer Emile, e pou tout otorite l konnen, Etzer Emile konn kominike avè yo oubyen ka konn kominike avèk yo, li itilize yo, ekri moun sa yo, pou l fè pase pwojè, pale ak yo, kankou se ekonomis lan k ap pale avèk yo. Se espè yo ye nan domèn nan. Konprann? Konprann? Yo konnen w se nèg Jakmèl, ou se Guerrier Dieuseul, ou gen yon stasyon radyo, yo pran yon foto ke w genyen, paske w pa jwenn sou Facebook la, Yo gen dwa pran imaj radyo w la menm, epi tranzaksyon. Pou moun yo di m ki fè tranzaksyon sou Facebook, sou non m avèk on nonm ki vini avèk on edisyon an liy ki rele Banbou Rele. Se jou m vini avèk pawòl Banbou Rele a, l tou fè on medya an liy, li rele l Banbou Rele. Epi moun yo konnen se bagay pa m vrèman. Se bagay terib sa. Donk, e sa fè m trè pridan. M trè pridan. Gen moun k al on seri de kote, moun nan rive lopital, li konnen m konn ap salye Advantis de Dikini, epi l ale nan lopital la, li di m li se kouzen Bob C. Bob C voye pou yo pran swen moun sa a pou l. On se terib. Lòt la menm menm rete l al chita nan medya an liy, l ap bay entèvyou, li di l se kouzen Bob C. Epi medya a lage l vre san l pa menm mande menm. Epi fanmi m kout, nou konn youn konn lòt. Se yon bagay terib. Alò, èske ou ka fè yon peyi nan kon, swa l al nan medya l fè entèvyou, l di l se kouzen m, ou pa konn konbyen kòb li mande sou non m tou. Donk, vwala, e m ap pouswiv li kòrèkteman. Gade, wè, e sa fè zanmi an te di m èske m gen kè pou m wè kadav, imaj Jefferin Beauvoir lan. Mezanmi, se inakseptab. Se inakseptab. Inakseptab, Guerrier. Se trip li. E trip li. Sa vle di ke se koupe l koupe vant li, li rale trip yo met atè. Men èske on moun, hein, ki se moun tout bon, èske l ap ka fè on bagay konsa? On fi l te gen relasyon avè l. Ou mèt gade. Gade, se terib. M pa swete wè imaj sa yo paske yo chokan. Se la goyave. Wi, wi. Gary Dosé koulye a konsènan operasyon lapolis mennen kont yon seri de moun ki pran abitid ap rele lòt nan telefòn pou fè menas, pou di yo ba yo lajan, si yo pa ba yo lajan, y ap touye yo. E gen yonn nan yo, yo arete nan kad operasyon lapolis mennen yo. N ap koute pòtpawòl polis nasyonal la, yon fwa ankò, Garry Desrosiers. Ann koute l. Direksyon Santral Polis Jidisyè arete le 23 desanm 2020, nan Riyèl Vag, Patrick Junior 1100. Enfraksyon repwoche, usurpation de titre. Mòd operatwa misye, li kreye yon kont WhatsApp sou 31 20 81 25 sou yon non yon ekonomis de la place ki viktim de li e li ap mande lajan e li kreye òganizasyon tou e li fè moun yo kwè ke se òganizasyon sa la pou ede moun epi men se kòb ke l ap fè e gen plizyè moun ki viktim de li don ekonomis de la place sa ke nou pale a. DCPJ resevwa plizyè plent, vrèman plis de 2000 plent pou ane 2020 an, de moun ki y ape rele yo sou telefòn, fè menas sou yo, di yo ke yo peye yo pou yo tiye yo e yo di moun nan nou wè w jèn, nou wè w bèl, vo mye ke ou bay yon ti kòb, voye l sou MonCash e pou nou kapab pa fè sa yo voye n fè a. Alò, mesye sa yo, sa yo fè? Yo antre sou MonCash lan, yo fè etwal 202 dyèz, epi yo swiv pwosedi lan, epi yo voye yon nimewo telefòn, epi yo di men montan y ap voye, epi rapidman, si w te sou MonCash, non w monte. Epi, pap, yo pran non an, epi yo pran telefòn nan, e sa k fè lè yo rele w, yo di w rele entèl, rapidman w panike, e nou konprann sa, epi rapidman ou kapab voye yon kòb. Kounye a ou gen yon lòt mòd operatwa. Mòd operatwa ou genyen kounye a, se pase devan biznis moun, epi ekri yon nimewo nan yon ti katon. Yo lage devan pòt lan, epi aprè yo fè w konnen ke yo peye yo pou yo asasine w, alò yo pa vle asasine w, voye kòb sou nimewo sa a ke yo kite sou kat la. Se de dosye ke n ap trete o nivo de la DCPJ e gen moun ki tèlman panike ki menm kouri kite peyi a lè bagay sa yo rive e nou konnen te gen anpil plent o nivo radyo kote ke moun yo t ap plenyen de sa. N ap travay sou kesyon sa a e se sèten ke n ap rive pa epengle ansanm de vagabon, de bandi sa yo ki ap kreye pè nan fanmi, nan sosyete a. Vwala, jan nou t ap tande l lan, enspektè Garry Desrosiers, ki se pòtpawòl lapolis nasyonal peyi Dayiti. Vyòl nan depatman Grandans peyi a, zanmi oditè. Ansyen prezidan komisyon jistis ak sekirite piblik nan Sena a, ansyen senatè Jean Renel Senatus felisite desizyon ki pran pou mete manda rale mennen vini dèyè vis delege depatmantal Grandans lan, Mexga Chaumette, ki ta vyole yon ti fiyèt 14 lane nan komin Bomon. Byenke l t ap eseye defann tèt li yè nan jounal tout peyi a, men nou di l defans sa yo al fè yo douvan lajistis. Yon lòt bò, ansyen senatè Lwès la presize kabinè Senatus deja sezi pakè Jeremi an pou egzije otorite yo mete aksyon piblik an mouvman kont enspektè polis Ronsard Lizaire ki li menm tou ta konplis nan zak vyòl ki fèt sou timoun. Ann swiv yon repòtaj ak kolaboratè nou Wenchel Adrien. Pou fè swivi sou akizasyon kadejak, vis delege depatmantal Grandans lan ta fè sou yon tifi 15 lane nan depatman an, pakè Jeremi deja lanse yon manda damne kont vis delege a, selon ansyen prezidan komisyon jistis ak sekirite piblik Sena a, Jean Renel Senatus, ki felisite desizyon sa a. Ansyen senatè Lwès la rapòte desizyon sa pran sou presyon kabinè avoka l ki pran an chaj dosye a. Nou aprann gen anpil timoun k ap viktim de vyòl nan plizyè komin nan depatman Grandans lan. E maten an nou te gen yon seyans de travay avèk kabinè davoka m e avoka yo aksepte pou nou ofri bon zofis nou e de manyè gratwit pou nou defann timoun ki nan depatman Grandans sa a k ap viktim de vyòl yo, jisteman pou n voye siyal bay otorite yo. Nou travay sou dosye Me Chaumette ki se vis delege pou awondisman Bomon. Rapidman, le commissaire du gouvernement de Jérémie, li aji kote l deja emèt yon manda damne kont mesye Chaumette. Aprè manda damne kont vis delege a, senatè Jean Renel Senatus egzije pou pakè Jeremi lanse aksyon piblik an mouvman kont enspektè polis Ronsard Lizaire ki li menm tou ta enplike nan zak kadejak sou yon tifi nan komin Bomon. Ansyen palmantè a siyale kabinè l ap pran tout dispozisyon pou kontrent lajistis nan depatman an kesyone enspektè polis sa a. E disi demen, nou ap asire n ke genyen manda ki emèt kont enspektè de polis Lizaire ki vyole on timoun. Deja, ansyen prezidan komisyon jistis ak sekirite piblik Sena pwomèt li pral travay pou akonpaye diferan timoun ki viktim zak vyolans nan sèten rejyon peyi a. Mwen gen yon tim davoka ki disponib pou fè depatman pou nou. Non sèlman n ap bat pou n ba yo akonpayman jiridik lan, n ap bat pou n ba yo yon akonpayman sosyo-edikatif, sikolojik ki kapab omwen ede timoun sa yo refè yo anndan sosyete a. Men kanta bandi k ap kouche timoun pasi e pala yo, yo dwe konnen kèlkeswa kote yo ye a, tim davoka sa ap dèyè yo, moun yo p ap gen pou yo peye on goud, men n ap pouswiv yo jiska dènye retranchman yo. Nan depatman Grandans, kadejak sou tifi vin trè frekan akoz disfonksyonman sistèm jistis la nan depatman an. Raple, pandan peryòd konfinman an, travay OPC nan depatman an te pèmèt yo dekouvri plis pase 41 tifi elèv lekòl ki tonbe ansent, anpil ladan yo te sibi vyòl, swa anba men yon pwofesè, yon otorite oubyen yon ti jèn ki nan menm laj ak yo. Winchel Adrien, Caraïbes FM. Mèsi anpil, Winchel Adrien. Majistra Fidelito Dieudonné pote plent devan kabinè denstriksyon kont sitwayen Eudes Lajoie. Nan yon korespondans ki pote dat 5 janvye 2021 an, mèt Jean Nerva Samedi ak Frantz Gabriel Nerette depoze nan grèf tribinal premyè enstans Pòtoprens lan. Donk yo bay detay sou ensidan mèkredi 30 desanm 2020 an nan Bèlvil, kote Eudes Lajoie te fè menas lanmò epi di vye pawòl ak bouch li kont jij depè Fidelito Dieudonné ki te prezan nan kad travay li. Nèg ak zam ki te akonpanye Eudes Lajoie pa t pèmèt lapolis te arete l nan menm moman an, swivan atik 31 kòd enstriksyon kriminèl lan. Antretan, manda damne pou outraj ak majistra toujou kenbe, donk ensekirite fonsyè sou dosye sa ki fè la une kote lajistis ayisyèn pran desizyon pou remèt men nan men bay pwopriyetè l kle kay direktè jeneral SNGRS lan, Eudes Lajoie te okipe ilegalman. Madam Mauvienne Germain genyen nan men l tout dokiman otantik nesesè ki montre aklè kay sa rele l chè mèt, chè mètrès. Minis Jistis ak Sekirite Piblik la te patisipe an pèsòn nan operasyon sa ki pèmèt dam nan rekipere rezidans li. Mèt Rockfeller Vincent fè konnen atravè aksyon sa li vle voye yon sinyal klè bay tout moun ki enplike nan vòlè tè. Kanta mesye Lajoie, enben, ki te non sèlman vòlè kay madanm sa nan Bèlvil, men tou ki joure yon majistra, otorite jidisyè yo poko pran okenn desizyon kont sitwayen sa. Ann swiv yon repòtaj ak Johnny Ferdinand. Ok, anmède bouda w. M wè vizaj ou sa mò. Blan franse ta ka di Mesye Eudes Lajoie dans ses œuvres, direktè jeneral SNGRS la. Se pa lajwa, jan non l ta fè kwè sa a, l ap mete nan kè lòt la. Se pito kase mouche a ap kase met nan men jij depè Fidelito Dieudonné nan lakou Bèlvil, yon gwo katye nan Petyonvil, nan jou k sot pase yo la. Majistra a te vin konstate jan mesye Lajoie enstale l ak nèg ak gwo zam fann fwa dèyè l nan yon gwo ak bèl kay, kay ki pa ret ak kay, kay ki gen nen nan figi l ant lakou, pisin ak jaden, ki se pwopriyete prive yon sitwayèn ki pote non Mauvienne Germain. Se pa mwen k ap di nou sa mesye a bliye l pa di jij la. Ki komisè di gouvènman ki siyen ba w pou vin vòlè la? Ki komisè di gouvènman ki siyen ba w pou vin vòlè la? Eude Lajoie, non sa a siman raple n kèk bagay. Wi, aktivis politik, gwo defansè PHTK devan Pè Letènèl, ansyen kòdonatè Ofis Nasyonal Migrasyon, ONM, nèg je termine lan, nèg laponyèt la. N ap sonje, nan mwa me 2018, yon videyo gwo fonksyonè leta sa a t ap fè laviwonndede sou entènèt la, kote mesye a t ap bay tèt li plezi, petèt pou fè yon lòt moun plezi tou. Gason oubyen fi, gen moun ki ta ka di sa pa gade n. Gen lòt menm k ap jis mande n kite sa pou l pa fè zen. Antouka, eskandal videyo Dieu seul me voit sa a pa t anpeche Eude Lajoie pran pwomosyon vin direktè jeneral. Jodi a ankò, mesye Lajoie tounen nan aktyalite a. Fwa sa a, se ak yon dosye vòlè tè, vòlè kay. Pou sa k konsène kay Bèlvil la, Eude Lajoie di m pou m di nou, atansyon, se pa vòlè l vòlè kay la. Se sou ti tèt lajan l li la a. Li se fèmye Leta ayisyen, se DGI menm ki ba l bon jan papye pou okipe espas la. DGI! DGI! DGI ki ban mwen ki ban mwen aksè. Anpil moun ta ka mande direktè a, ant li menm ak madam Germain, kiyès ki mèt kay la tout bon vre? Ant yo de a, kiyès ki vòlò a? Sou konbyen santyèm tè kay la fèt? Konbyen grenn blòk, sak siman, ba fè, seramik ki fè gwosè kay sa a? Nou pa sèten mesye Lajoie ka reponn. Sof, n ap note, madanm lan di l pa t la, li te fè yon vwèlta lòt bò dlo, lè l tounen, li konstate Eude Lajoie ak pil nèg ame jouk nan dan kanpe an bandisyon nan espas la, tankou se kay manman l ak papa l te mouri kite pou li oubyen li te redi fè ak swè l. Ke se pa yon kay pou di w m t achte nan men yon patikilye, yon moun kòmsi yon kay ki an diskisyon, oubyen m t achte yon tè nan men yon endividi. Se yon tè m achte nan men Tessina, nan yon konpayi. Ou konprann? Epi se mwen k konstwi kay mwen, li pran tan kil fo pou l konstwi, epi m abite nan kay mwen. M pa ka konprann, ou konprann? Si se te yon endividi m t achte, m ta di tè sa te nan diskisyon, se yon kay, se yon lòt moun ki vann li, vann yon fo kay. Ou konprann? Obsèvatè k ap swiv evolisyon dosye a estime eskanmòtè fin pran kay madanm lan te goumen fè a. Minis jistis ak sekirite piblik la pa di lekontrè. Mèt Rockfeller Vincent pa pase nan 4 chimen pou fè konnen madam Mauviane Germain vini ak bon jan papye nan men li ki pwouve aklè kay sa a se kay pa l chè mèt, chè mètrès. S on ka flagran, s on ka ki pa genyen a mete brisif, ebyen nan koze sa a, mwen menm mwen sezi dosye a e mwen sezi l dofis. Nan yon tèl dosye, mwen menm mwen sezi li. Dam nan sezi m par le fait que i esplike m sitiyasyon li. Li vini avèk des documents convaincants ki pèmèt ke mwen wè sa pou m fè a. De ki mannyè, de ki mannigans DGI pèdi kat batistè l pou ta anfème kay madanm lan ak Eude Lajoie? Se kesyon sa ak anpil lòt k ap pichkannen lespri moun. Sanble menm minis jistis la pa fin wè twò klè. Eude Lajoie di mwen ke li menm se yon lokatè ke li ye de Leta, an palan de DGI k ap administre les biens de l'État. Li pa ba w pri kay la, li pa ba w pri li fè lokasyon an, gwo manman kay sa, tout pisin sa, pisin lan anndan li, li pa ba w pri li, e 5000 goud li vin jwenn nou la wi. Mwen mande li kòman Leta fè genyen yon byen, ka genyen yon byen ki te yon byen prive, èske dam nan yo te kondane l a yon pèn pou dwòg oubyen kèlkonk, lè sa se Konal ki t ap bay Toutafè. Eude Lajoie aksè pou l gen kay sa a, pou l kapab lwe li nan men Konal. Pa te janm gen yon jijman pou dwòg ki te kondane madanm nan ni ann Ayiti, ni aletranje. Se pa premye fwa nèg nan pouvwa isit ap fè va sou byen malere ak malerèz, si n kwè mèt Rockfeller Vincent ki eksplike prezans li nan operasyon pou te remèt madanm nan kay li a se yon sinyal klè li voye bay vòlò tè ak vòlò kay k ap mache opere gran jounen nan ti peyi a. Ki sò ki rezève pou Eude Lajoie? Sèten moun rete kwè li t ap twò fasil pou mouche a fin tante pran kay moun yo an gwo ponyèt, manke jij dega epi ap flannen nan lari a tankou pa t janm gen anyen. Si malgre tout eskandal sa yo, mesye a toujou chèf, a pa atann nou a twòp bagay pou n pa desi. Johnny Ferdinand, Karayib FM. Mèsi Johnny Ferdinand. E nan aktyalite politik la, pati nan opozisyon an ap travay san pran souf pou rive finalize dokiman pwopozisyon sòti kriz sa a. Ladan l y ap gen pou prezante bay nasyon an nan yon tan ki p ap twò long, kote diskisyon yo yo demare depi madi 5 janvye 2021 an. E genyen antant ki ta deja jwenn sou mizanplas yon ekip tranzisyon k ap gen pou dirije peyi a aprè 7 fevriye 2021. Opozisyon ki genyen randevou ak listwa rekonèt toutfwa yo poko genyen batay politik la. Ann koute plis detay ak Jean Paul Lundi. Nan moman n ap pale la, les forces de l'opposition se rencontrent jodi a 5 janvye sa, se yon gwo dat paske gen gwo rankont de fòs opozisyon yo ki ape diskite. Diskisyon yo ap miltipliye, objektif la klè. Opozisyon ap prepare l pou l kapab fòse Jovenel Moïse tchoula kò l nan tèt pouvwa a. Fen manda chèf leta a ap rive nan bout li 7 fevriye 2021, pou opozisyon a rejim Tèt Kale dezyèm vèsyon an, se deja yon dosye klase. Yo deja antann yo deja sou plizyè eleman. Pa egzanp, sou kesyon dat 7 fevriye 2021 an, yo rankontre pou yo kapab brase lide pou konstitiye altènativ a vid depa Jovenel Moïse pral konstitiye nan peyi a apati de 7 fevriye 2021. Divès pati nan opozisyon an ki angaje nan chita pale sa a gen yon ajennda ki chaje. Pami pwen ki nan meni diskisyon yo, se rive amonize plizyè pwopozisyon pou prezante yon altènativ. Pou pòt pawòl òganizasyon Pèp k ap lite a, Danio Cyriaque, wè pa wè, se tèt dwat pou tranzisyon. Nesesite pou kapab mete yon pouvwa de tranzisyon an plas ki pou jere peyi a o depa de Jovenel. Donk, antant lan li fèt deja, tout moun vle fè l. E, men kòman pou pouvwa opozisyon an konstitiye? Genyen anpil aktè ki opte pou fòmil Lakou de kasasyon pou jwenn ranplasan prezidan an. Gen dè aktè ki gen lòt pwopozisyon. Donk, se sou sa sitou ke diskisyon an ape kontinye. Epi tou, sou chapant pouvwa de tranzisyon an. Yon tranzisyon k ap koupe fache ak ansyen pratik yo, se sa Fanmi Lavalas toujou mande. Pati Jean Bertrand Aristide la apiye demach lòt estrikti ki nan opozisyon an, menm lè l pa sou tab diskisyon an. Jodson Dirogène se pòtpawòl pati sa ki gen syèj li nan Taba. Òganizasyon politik Fanmi Lavalas, nou menm nou te deja ankouraje tout estrikti ki yo menm kwè fòk nou ale vè yn tranzisyon. Enben tout gwoup, tout sektè, tout estrikti ki yo menm rantre nan demach sa a, enben yo pa diferan pa rapò a la pozisyon de lòganizasyon politik Fanmi Lavalas. E nou ankouraje demach sa a. Anpeche Jovenel Moïse kwoke sou pouvwa a tankou yon grenn mango ki deja mi, ki prèt pou tonbe, se p ap yon konba ki fasil, Jodson Dirogène rekonèt sa. Chavire chodyè a, li pa pral yon kado. Chavire chodyè a, enben, li pa pral yon bagay fasil. Si n kwè pòtpawòl OPL la, opozisyon an konnen deja kisa pou l fè pou l fòse Jovenel Moïse rache bannann li bay Palè Nasyonal blanch. De gwo zouti pou fòse mesye Jovenel Moïse respekte konstitisyon an. Premyèman, se la konsètasyon e entre les acteurs de l'opposition et de la société civile. Dezyèm gwo enstriman, se la mobilizasyon ki ape planifye la nan tout nivo nan peyi a pou jeneralman peyi a leve kanpe. Jou yo ap pase, nan jou k ap vini la yo, opozisyon an ap desann sou beton an. Men batay la p ap fasil. Rejim nan ap tante itilize represyon pou anpeche moun pran lari, se senaryo sa Jodson Dirogène prevwa. Toudmenm, li mande tout fòs viv peyi a leve kanpe kont Jovenel Moïse. Yonn nan eleman ki karakterize yon diktati se la represyon. Fòk pèp la konnen ki danje ki anfas li la a. Nou anfas yon rejim diktatoryal ki pa pral gen kenn pwoblèm pou yo kontinye masakre moun, enben jis pou kapab, enben kreye lapè, enben lakay popilasyon an. Lè w anfas yon rejim diktatoryal, enben diktati a li gen yon lè l kòmanse, li pa gen lè l fini. Se sa pou sosyete a konprann. Si sosyete a pa leve kanpe kont rejim kriminèl phtk a, m ba nou garanti l ap rive 2023, 2024, 2025, enben ekip kriminèl phtk a ap nan Palè Nasyonal. Jou yo ap pase, sispens la ap kontinye. Se tankou peyi a prepare l pou l fè fas 7 fevriye 2021 a yon evenman apokaliptik. Popilasyon an enkyete, men Jovenel Moïse bay enpresyon li pa gen kè sou biskèt. Se kòmsi l ta di opozisyon an ti mare p ap monte, ti mare p ap desann, tout bagay ap byen mache nan peyi a. Jean Paul Lundy, Caraïbes FM. Mèsi anpil Jean Paul Lundy. Siyal yo vin jwenn nou, genyen militè ayisyen, ameriken dizon, ki nan gwòt sa a depi nan peyi tèt chaje sa a, e depi nan Irak, e gen ki nan Bagdad tou, ki di ke nan ti moman pòz yo, se avèk jounal tout peyi an yo fè gran vwayaj sa, sa fè nou anpil plezi. Malaki Gene, donk, ki yo menm mande n salye tout Ayisyen ki nan lame Ozetazini, ki an misyon, k ap koute jounal tout peyi a. Sa fè n plezi. Mèsi Malaki Gene. N ap vanse avèk jounal lan, 15 janvye 2021, se dat ki kenbe pou pwochèn manifestasyon popilè pou kontinye reklame depa san kondisyon Jovenel Moïse sou pouvwa, daprè yon nouvo kalandriye mobilizasyon yon franj nan opozisyon an prezante jounen madi yè 5 oktòb 2021 an. Paralèlman, pòtpawòl sektè demokratik ak popilè lan, Mèt André Michel, fè konnen gen diskisyon ki ap pouswiv avèk plizyè sektè nan vi nasyonal lan pou rive anplifye mobilizasyon an sou tout etandi tèritwa lan. Mèt André Michel te nan mikwo kolaboratris nou Lydie Alexandre. Mwen kwè ke nou tout nou dakò 7 fevriye 2021 se la fin du mandat constitutionnel de Jovenel Moïse. Nou tout nou dakò il faut aller vers une transition de rupture, menm si nou wè Jovenel Moïse li menm li soti pou li pa respekte konstitisyon an. Men fas a sa, nou gen 2 gran chantye devan nou. Premye chantye a, se kontinye chèche yon konsansis pou nou gen yon pwopozisyon de sòti de se yon bagay ki enpòtan, ke nou dwe prezante a la nasyon le pli vit posib. E dezyèm chantye a, se sa m kapab rele ou prepare la grande mobilisation citoyenne pour le respect de la Constitution. Se nan sans sa a, yon seri de gwoup de pèsonalite ki te toujou nan kesyon mobilizasyon an, yo pratikman lanse yon premye kalandriye de mobilizasyon ke n ap genyen pou nou bonifye, ke n ap genyen pou nou ranfòse. Men nan kad kalandriye mobilizasyon sa a, li klè, 15 janvye, se pral yon jounen de mobilizasyon nasyonal, ap gen mobilizasyon fen janvye, e 22 janvye, se pral kòmansman manifestasyon spontane, e apati de premye fevriye, se soulèvman jeneral nan tout peyi a pou nou fè respekte konstitisyon an. Evidaman, gen lòt pwen enpòtan nan kalandriye a, gen de seri de deba ki dwe fèt sou tranzisyon an ke pwofesè Josué Mérilien genyen pou l dirije avèk anpil lòt pwofesè dinivèsite. Genyen diskisyon k ap kontinye fèt nan tout depatman yo pou anime la mobilizasyon. An gwo, nous sommes dans une dynamique de mobilisation, men n ap kontinye travay avèk tout moun pou nou bonifye kalandriye a, n ap kontinye travay avèk tout moun pou nou prezante à la nation le plus vite possible yon trè klè solution de sortie de crise pour la gestion et la réussite de cette transition, paske nou di l, manda Jovenel Moïse ap fini et il est tenu de respecter la Constitution. E pèp ayisyen an gen responsabilite pou l mobilize, pou l fè konstitisyon an respekte. 15 janvye k ap vini la, se debi mobilizasyon kont pouvwa an plas la, se sa? Alò, 15 janvye, c'est le début de la grande mobilisation. Paske 15 janvye, pa bliye, ou genyen Ayisyen k ap viv Ozetazini, k ap itilize Martin Luther King Day la pou yo manifeste nan tout eta yo contre le racisme et pour la démocratie, pou yo kapab pran Ayisyen o serye, pran moun nwa o serye. E nou menm n ap pwofite de jou sa a pou nou gon jounen de mobilisation pour la démocratie, pour le respect de la Constitution, sètadi batay k ap fèt la, n ap fè l de konsè avèk la diaspora haïtienne, paske jodi a li klè, okenn gwoup pa kapab gen solisyon an nan men l, se nou tout ansanm ki dwe mennen batay la. Ce qui est clair, ce qui est précis, c'est que nous allons vers une grande mobilisation. Le peuple va se lever. Du nord au sud, de l'est à l'ouest, moun yo pral leve kanpe avèk fòs, avèk kouraj pou fè respekte. la Constitution. Nous devons nous battre pour faire respecter la Constitution. Li pa nòmal pou yon nèg di l prezidan pou manda l fini, epi l soti pou l di w, li fè kòmsi l pa konnen manda l fini. Ce n'est pas sérieux. Wè, ce n'est pas acceptable. Okenn sitwayen pa gen dwa aksepte sa. E nou an dwa d'utiliser tous les moyens démocratiques, tous les moyens populaires pour faire respecter cette Constitution. Kiyès nan opozisyon an oubyen pati politik ki te travay ansanm avè nou sou kalandriye sa a? Bon, kalandriye a gon bann moun ki travay sou li ki ladan l, gen lòt moun nou poko pale, men n ap kontinye pale avèk tout moun. Se sa le pli enpòtan. Mèt André Michel, toujou nan politik la, òganizasyon Nou Konsyan fè yon pwopozisyon sòti kriz pou aprè depa Jovenel Moïse sou pouvwa atravè dokiman sa ki genyen kòm tit Projet d'avenir commun, estrikti Nou Konsyan fè pledwaye pou yon tranzisyon ripti, yon mannyè pou rive koupe fache ak tout pratik kòripsyon ak inegalite sosyal epi bay Ayiti yon lòt oryantasyon, yon gouvènman ki p ap gen twòp manm ladan l, plis avantaj ak privilèj pou lajenès, yon solisyon ak pwoblèm ensekirite a, se kèk pami rekòmandasyon Nou Konsyan fè nan dokiman sa a. Ann koute yonn nan responsab Nou Konsyan, Ebens Cadet, li te pale nan mikwo Guerline Moristin. Manda Jovenel Moïse ap fini 7 fevriye 2021, swivan atik 134-2 manman lwa peyi a. E lè n konsidere mòd de gouvènans rejim phtk pandan plis de 9 an, patikilyèman mòd de gouvènans Jovenel Moïse pandan prè de 4 an, nou konstate finalman ke rejim phtk antre peyi a nan twou pi plis toujou. Peyi a ki te gentan nan yon nivo de kriz, kriz la anvlimen, kriz la agrave, e ke jodi a, aktè prensipal anndan sosyete a, keseswa nan sektè politik, sosyete sivil, eksetera, sipoze reflechi pa rapò a ki modèl solisyon pou pote pa rapò a kriz sa. E se nan sans sa Nou Konsyan deside gade ki modèl solisyon pote pa rapò a kriz sa. E li evidan jodi a, Jovenel Moïse pa gen okenn kapasite pou òganize eleksyon anndan peyi a. Plis de 4 an li pa ka òganize eleksyon e ke jodi a, Jovenel Moïse manda l ap fini 7 fevriye 2021. E aprè manda Jovenel Moïse fini 7 fevriye 2021, nou pa ka kite peyi a nan lari. E se nan sans sa Nou Konsyan di li deside elabore yon tèks ke l titre Projet d'avenir en commun, ki deside adrese de kesyon ki sipoze manyen pou diran la peryòd de tranzisyon, men egalman aprè la peryòd de tranzisyon. Nan Projet d'avenir en commun sa, nou di modèl Leta ki sipoze konstwi a, modèl Leta ki sipoze genyen nan tranzisyon an, se yon modèl Leta ki pa yon Leta pèpè, ki pa yon Leta enpòte, se yon modèl Leta ke Ayisyen menm met tèt yo ansanm, yo di men ki modèl Leta yo vle. Yon Leta ki vle yon sosyete kote ke tout timoun gen aksè a ledikasyon an bòn e di fòm. Se yon Leta kote ke tout moun sipoze gen aksè a minimòm richès peyi a pwodui. Se yon Leta kote ke inegalite sosyal ki rèd ki gen lan, li sipoze diminye konsiderableman pou ne pa di eradike. Donk se yon Leta ki kèlke pa ap travay nan sans enterè popilasyon an, nan sans enterè sosyete a. Paske Leta sa, modèl Leta sa nou gen la, li pa pou nou. E se poutèt sa nou di tranzisyon sa sipoze se yon tranzisyon de ripti ki koupe fache avèk yon ansanm de pratik anteryè, men egalman se yon tranzisyon refondatris, yon tranzisyon ki kèlke pa pral bay yon lòt oryantasyon a sosyete a. E se nan sans sa nou pwopoze aske nan peryòd de tranzisyon an, gen yon gouvèneman de tay redui, pa plis ke 17 ministè. E nou pwopoze ke nan tranzisyon an aske lè jèn, se yon sektè ekstrèmeman fondamantal, gen aksè a kredi. Paske gen de enstitisyon lè n gade ki nan Leta ki ap bay kredi, men moun ki gen aksè a kredi yo se de gwo palto, se de moun ki gen lajan deja. Tandike gen de jèn ki soti anndan inivèsite a, ki gen de pwojè enteresan, yo pa ka gen aksè a kredi. Pa egzanp, kesyon sekirite anndan peyi a se yon kesyon ekstrèmeman fondamantal paske tout moun sanse pè lè yo nan lari. Donk, m panse ke la direksyon jeneral de la polis nasyonal Dayiti, fò l pran responsabilite l. Donk, se yon ansanm de eleman ke n konsidere pa rapò a mòd de fonksyònman peyi a sur le plan sécurité, sur le plan politique, sur le plan économique et sur le plan social également. Lapolis Nasyonal Dayiti prezante bilan l 3 jou aprè operasyon fòs lòd yo te mennen nan Kanaan 2 janvye pase a. 3 moun mouri sou plas anba bal, 8 lòt arete, 4 zam, 87 badj ki ekri FADH, 28 telefòn ak 2 veyikil sezi. Pami moun ki arete yo, Delius Joseph, yon resòtisan ameriken dorijin ayisyèn. Pòtpawòl polis la, enspektè Garry Desrosiers fè konnen gen plizyè lòt moun lapolis ap chèche nan kad dosye sa. Ann koute l nan mikwo Marc Garson Philistin. Pistolè sa a, se pou youn nan polisye ke yo te atake nan zòn Mòn Kabrit. E se pistolè sa a ke nou jwenn nan men mesye sa yo. Yon fizi daso AR-15, 2 zam fabrike. Genyen 87 batch ki gen ekrito FADH. E n ap di, tout batch sa yo ke nou rekipere yo, dcpj pral lage avi de rechèch dèyè tout moun sa yo. Genyen tou 28 telefòn, 4 ensiy BSAP, 2 veyikil konfiske, an total 8 arestasyon. Lò de operasyon sa a, malerezman, te genyen 3 moun ki te blese mòtèlman. Moun ki arete yo se Deluis Joseph, 57 an, misye te sou-lyetnan nan lame Dayiti e egalman resòtisan ameriken dorijin ayisyèn, Marcellus Lunis, 44 an, Jean Rony Belfond ki genyen li menm 43 zan, Okel Pierre, 25 an, Aris René, 24 an, Herbens Nefly Deolus ki genyen 24 an, epi Renoir Aubert, 24 an, Philomène Philemon Deris, 44 an. N ap note konsènan Delius Joseph, jan n sot di an, misye resòtisan ameriken, orijin ayisyèn, misye te ap viv Boston, misye antre, li pase pa Sendomeng, li vin Ayiti le 30 desanm 2020 e se sou demand kòlèg li nan lame, Audelens Belizaire, ki te voye chache l pou an ranfò egalman pou ke l kapab finanse mouvman an. E misye bay tèt li non chèf revolisyonè e liberasyon Ayiti. Pou le moman, yo kontinye ap kwizine mesye sa yo o nivo de la dcpj e se sèten genyen lòt konsiderasyon ke nou pral fè konsènan dosye sa a. La deklarasyon enstitisyon lapolis lan, nou ap pale de enspektè Garry Desrosiers. N ap toujou rete nan kesyon lapolis, piske jiskaprezan, enspektè divizyonè sila ta toujou anba men ravisè yo. Sa fè plizyè jou depi bandi te kidnape l. E nou gen avèk nou Lazarre Lionel. Bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Galvès, bonjou Bob C, bonjou Pierre Renel, m salye mete an onn nou. M ap salye tout polisye, polisyè k ap koute nou atravè peyi a, sila ki nan dyaspora. M ap salye eta majò lapolis la. M ap salye fanmi enspektè divizyonè Ferrer ki nou konnen depi le 26 desanm ki mouri Okap nan kondisyon ke nou konnen an. N ap salye tout polisye, polisyè ki atravè peyi a ki ap koute emisyon maten an. Mèsi mesye pou envitasyon an. M panse ke nou vin la, nou vin pale. M pa konnen si ou enfòmasyon sa nou gentan konfime li. Yo di nou gen enspektè polis ki pran nan yon gètapan nan blòk baz tou prè nèg 400 mawozo yo. Donk li defann li seryezman. Gen ki blese nan nèg yo, men misye nan eta trè kritik lopital. Ou gen enfòmasyon sa? Wi, depi yè nou genyen enfòmasyon an, nou genyen yon ekip ki te deja mete l o travay pou te ale nan lopital kote ke polisye a pou wè nan ki eta ke li ye, epi fè demach pou li kapab jwenn swen ki nesesè. Kijan atak lan fèt? Se pandan l ap pase, mesye yo te sou wout lan, e donk se yon enfòmasyon ki vrèman choke zòrèy popilasyon an, Guerrier, lè yo konnen ke e pa pli ta k'in semèn, grand entèvansyon, grand mobilizasyon fèt, e otorite polisyè yo menm di yo deloje mesye 400 mawozo yo, mwen lojik deloje a m pa twò alèz avè li, ou konn poukisa, paske kouri dèyè bandi, ou pa pran zam, ou pa fè arestasyon, bandi danjre yo gaye dan la nati avèk zam de gè nan men yo, m vin gen plis enkyetid kwè li la a pou popilasyon. Èske w konprann, Guerrier? Paske lè nèg la ap kouri, li nan yon sitiyasyon de chòk, li kapab fè feu de tout bois. Donk, nenpòt moun ka viktim. Men lè w te konn baz li, w konn kote l ye, ou ka evite zòn sa, ou ka pa pase. Men kounye a l gaye, li nan mitan nou. Epi, ou wè se menm mesye sa yo k ap frape. Èske se sou wout lan yo t ap frape? Èske enspektè polis la te rive nan yon move andwa o move moman? M panse ke nou pa gen twòp enfòmasyon de kòman sa pase, sof ke enfòmasyon yo ba nou, voye imaj pou nou, fè nou konnen ke gen yon enspektè de polis ki viktim de yon atak sou zòn nan. Se sa sèlman nou gen kòm enfòmasyon, men jan ke m di w la, nou gen ekip teknik k ap travay, e depi yè m poko genyen tout rapò yo pa rapò avèk entèvansyon an. E menm sitiyasyon an tou, PRR pou Kanaran. E donk, moun Kanaran yo, gen moun ki di prezans mesye Kanaran yo te kase fe kèk bandi, men mesye Kanaran yo tou, yo tou pwofite de badj FADH yo gen nan men yo, zam e inifòm, nèg fanm te kite, k al fè presyon sou fanm pou tounen ak yo. Nèg yo fè yon bann bagay tèt anba tou Kanaran nan moman an. Men donk, la grande question ki ap poze jounen jodi a, entèvansyon lapolis la wi, men kot gwo zam sa yo ki te nan men nèg sa yo, ki gaye dan la nati, e yo di gen avi de rechèch dèyè yo, kote nèg sa yo ye avèk zam sa a nan men yo, kisa yo kapab al fè pi devan pou kapab anmède popilasyon an? E gon presizyon pou n pote tou, kat ki nan men nèg yo a, se pa kat sa a ke yo livre militè ki sou kontwòl, wi, se yon kat yo fabrike. Mesye ki nan katye jeneral yo. E lame a te klè, yo deplwaye sou fwontyè la, wè, se la yo gon yon inite, epi nan katye jeneral. Donk a okenn moman, yo pa t janm di ke yo te genyen de gwoup ki te deplwaye sou Kanaran. Èske ou menm kòm pòtpawòl Senafoa, se sa? Senapoa, se kòdonatè jeneral. Kòdonatè jeneral Senapoa. Entèvansyon ki ap fèt dènye jou sa yo, èske nou kapab degaje yon satisfeci pou nou di ke misyon byen akonpli, pandan ke anpil moun kalifye l kòm misyon lave men siye atè, sinon agrave sitiyasyon an davantaj? Gade tout tan, tout tole ki fèt la sou bisantenè lan, epi avèk san sipriz, anpil moun kidnape nan nouvèl an, e pifò nan yo, yo di ke yo wè kote yo al ak yo. E donk, jounen jodi an, vin gon pen lage, yo fon operasyon mòde lage, y al eseye fon lòt operasyon mòde lage ankò, e piske chèf bandi a, m tande l pale sou yon radyo, ke m kwè se Lanmò 100 jou a, li di ke se agase yo agase yo. Agase sa, y ap vin pi vyolan, y ap vin pi anmè, paske fòk yo refè baz yo, fòk yo remonte mi yo, fòk yo reachte blòk, e misye klè, se moun li pral touye pou l jwenn kòb pou l fè sa. Donk, devan sitiyasyon konsa, èske operasyon yo planifye, operasyon, jan de operasyon madan Yogann sa yo, de jou an jou, y ap tèni imaj lapolis la davantaj? M panse ke nou menm, nou pa plase pou nou konnen si operasyon planifye ou pa, paske nou menm, nou se sendikalis, nou la pou nou, anfèt, defann polisye ak polisye nou yo, defann enstitisyon an, men m panse ke genyen dè enstans anndan lapolis la ki la pou planifye operasyon yo. Èske nou ka di operasyon yo reyisi ou pa? Nou pa konnen, paske nou konnen ke nan operasyon genyen plizyè, gen plizyè faz doperasyon, gen plizyè tip doperasyon. Kidonk, se a responsab yo ki gon ansanm de kesyon, se yo menm m panse ke ki. E kòm polisye, kilè yon operasyon reyisi pou lapolis nasyonal Dayiti? Kilè nou kapab di operasyon sa se yon operasyon a siksè, yon operasyon ki reyisi? Bon, m panse ke chak lè gen operasyon, ou tande anpil moun ap mande bilan, ap mande bilan operasyon an, ki sa k pase nan operasyon. M sot byen di w ke chak operasyon yo gen faz yo, genyen faz pou deloje moun nan, gen faz pou pran espas la, 2025. Donk, jan m di w la, nou menm nou pa rantre twò. Ou pa nan ekip estrateji e direksyon jeneral lan pou konnen sa k ap fèt. Wè, nan ki, m panse ke pou kisa se misyon nou pou n chèche konnen, pou n pataje ak nasyon an, ak popilasyon an. Wi, wi, an prensip, dèfwa tou konn ap chache enfòmasyon ou pa ka jwenn. Ou pa ka jwenn enfòmasyon dèfwa. Polisye ou ye, ou se polisye. Non, men polisye, Bob ka pa ka jwenn, Guerrier pa ka jwenn. Èske oblije gen tout enfòmasyon yo? Si pa nan operasyon. Si nou pa nan, pase ban m pa nan operasyon. M panse ke genyen yon selil ki responsab kesyon operasyon anndan lapolis la. Yo pa ka pataje yon ansanm de enfòmasyon ke si gen operasyon ki pral mennen. Si w al pataje l avèk polisye, se lave men siye atè. Ou pa menm bezwen ale. Zafè la fò difisil pou konnen ke lè gen operasyon ki pral fèt. Ki ap planifye, wi. Ki ap planifye. Kidonk, nou menm, nou pa gen twòp enfòmasyon de lè operasyon ap planifye. E l pa t ap posib tou pou nou gen enfòmasyon sa yo. Paske se selil ki responsab pou fè operasyon an, se li k planifye operasyon. Paske yon operasyon ka fè 15 jou, 22 jou ap planifye. Paske fòk gen ransèyman, fòk gen moun ki bay enfòmasyon, fòk ke yo ale kote ke pou yo ale a, jan pou yo travay la, e pou yo travay. Dakò. Donk, ou la maten an, se pou pale nou de enspektè Wilner Séraphin ki toujou nan men ravisè yo. M panse ke wi, nou vini la antanke sendikalis, antanke moun k ap defann polisye nou yo, nou ta twouve ke li, bon, kòman m te ka di sa, se ke se pa paske nou se polisye, yo kidnape yon enspektè divizyonè, sa gen prè de 5 jou, pou n ta vini dirèkteman pou pale de polisye a yo kidnape a. Men, antanke polisye, nou pale pou tout moun ke yo kidnape, swa elèv, enfimyè, medsen, lòt moun ki pa gen mwayen yo. Ok. Men nou menm antanke polisye, sa genyen prè de 4 a 5 jou depi yo kidnape enspektè divizyonè, responsab adjwen komisarya Dèlma 3, bandi kidnape l. Jiskaprezan, nou pa santi ke genyen veleyite o nivo lapolis la pou pèmèt ke enspektè a jwenn liberasyon l. 5 jou aprè, tout moun ap mande kisa k pase. Dèfwa m mande èske pa gen moun ki menm bliye ke si yo kidnape. E moun sa yo pa kenbe koli. Yo pa kenbe koli pou lontan. Pa di m lapolis la nan kotizasyon rèd rèd pou n al bay ranson pou enspektè. Men m panse ke gen anpil polisye yo kidnape deja. Se paran yo. Se menm estrateji a yo itilize. Se menm estrateji a. Oh non, men kanmarad la al pran madanm li li menm. Li desann anba l al pran madanm li. Non. Se pandan operasyon l te libere. E pa mwen k ap fè manti pou sou li non. Manman madanm nan pale. Madanm nan pale. Li di lè l prale, mesye kreye de ran dlo nan je. Manno menm pale, di fanm sa l poko ap janm jwenn yon fanm konsa k te nan men yo pou jan fanm sa kenbe yo nan yon anbyans on ne peut plus. E manman dam nan di se mari a ki desann k al pran madanm li. Donk, se sa k fè m poze w kesyon sa. Kidonk, nou ka mande yon bourad, nou ka mande yon bourad a ISGPN, mande yon bourad, kouman l rele? Kouman ISGPN nan te pran madanm li an? Li di a, kouman l rele? Ok, w ap fè l ap rele pwoteksyon mas la, l ap lonmen nan byen. M kontan ka, kouman l rele? Vladimir, Vladimir kisa? Dimitri? Dimitri Herard. Dimitri Herard. Fè l ban nou yon kout men. Fè Dimitri ban nou yon kout men. Wè si n a retire enspektè a anba. Kidonk, mwen, nou gen yon ide kote l ye, pa pale de sa. Bon, jiskaprezan, nou pa genyen. Nan ravin nan l ye oubyen anba la, nou pa konnen? Nou pa konnen ki bò l ye. Mwen menm, m panse ke. Poutan nou te dwe konnen, polisye nou ye, telefòn li an fonksyon, bagay, mande yon bourad Digicel, Natcom, pou, epi nou ka gen ti bagay. Men m panse ke Bob, sa, nou menm nou vin denonse sa. Denonse? Jan ke m Men jou ap mache, nou pa ka kite l nèt non. Ebyen, se sa. Madanm li fè, gen demach, gen bagay, gen lapolis ap bay kout men. Paske kisa l ye? Yon enspektè divizyonè se yon kad li ye. Se yon kad li ye anndan lapolis la. Ok. Bon, gon ipokrizi tou, wi, Guerrier. Gon gwo ipokrizi. Ou konn pou sa m ap di w sa? Men ke sa m di a fè m pa janm pile peyi moun sa yo ankò ap fèk gade paske moun sa yo twò ipokrit. Èske w konnen gen Ameriken ke moun nèg yo anlve yo pa t konn si te Ameriken ki te an vwayaj ann Ayiti vin wè fanmi, lè m di w Ameriken an, Ayisyano-Ameriken, li gen nasyonalite amerikèn, epi ki nan men moun yo, ou konnen y al pran, y al pran yo. Y al pran yo. Oh! Sa k al pran yo la? Yon bann entèvansyon k fèt la, FBI vin la, nèg yo konnen. Y ale yo pran yo. Yo pran yo san yon goud. San yon goud. Yo di ke gouvènman ayisyen an regle afè kidnaping li. Ke l jere dosye li. Paske yo p ap vin jere dosye kidnaping nan pou gouvènman ayisyen an. Men depi yo pran Ameriken la, Ameriken an pran, li p ap bay yon goud. Li p ap bay yon goud Lesko. E nèg yo, depi yo fin pran moun nan tou, yo konn se Ameriken li ye, yo prè pou yo livre l. Yo p ap rache yon grenn cheve nan tèt li. Men nan kisa n ye la? Ya Bob, kidonk, ou kapab imajine, jounen jodi a nou pa vle konprann ke paske ou se yon komisè oubyen ou se yon enspektè jeneral, sa k pase enspektè de polis la la, li pa konsène w. Paske nou menm tou antanke polisye nou viktim de zak ensekirite. Enspektè divizyonè. Wi. Divizyonè. Nou pa, nou viktim tou de zak ensekirite a. Nou pa santi ke gen yon veleyite o nivo direksyon jeneral lapolis pou pèmèt ke enspektè a jwenn liberasyon l. Men li oblije pridan tou, direksyon jeneral la pa ka rantre nan veleyite negosyasyon ak bandi tou, non. Direksyon jeneral lapolis la pa ka rantre nan lojik sa a tou, non. Non, men ke yo fè sa yo genyen pou yo fè a. Ok. Lè nou menm antanke polisye ap kidnape nou, nou menm ki plase pou n ta pwoteje popilasyon an kont kidnapin, kisa n ka di popilasyon, ki garanti ke n ka ba li? Kidonk, nou menm, misyon nou se pwoteje e sèvi. Men, jan ensekirite a ap monte la, nou pa gen moun ki pou, nou pa pwoteje nou menm. Nou pa pwoteje, yo kidnape polisye, yo kidnape kad anndan lapolis la. Kidonk, mwen m panse ke li rive nan yon moman, nou nan yon kontèks, se ke fòk gen entèvansyon miskle ki fèt pou deloje bandi sa yo, paske. M pa renmen mo deloje a. Mesye yo pwisan, yo gen kòb nan men yo Guerrier, yo gen gwo mwayen. Jounen jodi an, moun ki gen gwo kòb nan peyi a la se kidnapè. On kidnapè p ap pè vin la avèk on valiz lajan ameriken. E nou wè videyo ke y ap fè. Lè w di w deloje yo, ou retire yo nan zòn sa a. Epi y al nan zòn ki gen koneksyon avèk yo. Y al fè baz yo on lòt kote. Paske, ban m di w on bagay. Lè nou peyi ki gen dirijan, antre giyimè, ki gen minis de la jistis, ki gen sekretè deta la sekirite piblik, pou w asepte yon ekip bandi ini yo mèt la. Yo ini yo vre epi nou asepte sa, nou tolere sa. Lontan Guerrier, lè m ap sot Leyogàn, si yo di m Bisantnè cho, m gen, kounye a, m met tèt mwen sou Riyèl Alèt. Ou konn poukisa m met tèt sou Riyèl Alèt lan? Paske m konnen cho Bisantnè lan pa ka rive sou baz Pilat. Èske w la, Guerrier? Donk, de menm, si yo di m Dèlma 4 cho, ou la, Marc Joël? Si yo di m Dèlma 4 cho, ebyen m di si Dèlma 4 cho, ebyen ban m evite Dèlma 4, ban m fè Dèlma 18, paske gang sa yo pa an amoni. Kèlkepa, lè gang nan pa an amoni an, l bon pou popilasyon an. Men lè tout gang yo vin ini yo kounye a, pa gon kote w ye yon gang vle anlve w pou l pa anlve w non Guerrier. Paske li p ap pè travèse baz Pilat la, se menm yo menm nan. Paske manyen youn, manyen tout. E pou yon Leta asepte l kwaze bwa li, li gade yon bagay konsa fèt. Epi depi lè sa, mwen menm m te di tout moun ki moun, ki santi w gen moun tout bon nan ou, depi w te fin wè sa a fin fèt lan, fouye yon twou antere tèt ou paske peyi sa w p ap ka viv ladan l. E pwen sètou. E pwen sètou. Donk, kounye a, devan yon sitiyasyon Guerrier, ann pran egzanp. Nèg yo poko kidnape Jovenel Moïse, se paske yo poko vle. An bon wi. Paske, bon, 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 ok. Nèg yo pwisan. Ekoute atantivman. Lè gang yo federe, pa vre? La Kwadèboukè gen 400 mawozo nan sa n konnen ki gen gwo zam nan men yo. Kwadèboukè sèlman ka vin kidnape Jovenel wi, si l vle. Men yo pa 400 vre. Non, si l vle. Paske li p ap gen yon gang ki pral bare l lawout, paske se menm yo menm nan. L ap travèse lòt baz yo jan l vle. L ap, yo, yon bon, mwen menm sa mwen m wè, m wè y ap betize yo poko vle fè. E mwen m ap aplodi yo dè demen si yo fè li. M ap aplodi yo ak tout men mwen. E sa m ta renmen wè avan m mouri. yon bon maten, pandan Jovenel anwo a, l ap desann epi yo di l ke mesye yo gen kontwòl palè a. Mesye yo gen kontwòl palè a. Sa a, m aplodi li, epi m di, men sa m te rete pou m te wè. Bon, kisa yon nèg poko wè ankò nan peyi sa a? Kisa w rete pou w wè finalman? Epi m wè Jovenel, e moutya poul li, l kalmate li, li mete dlo nan diven li, epi l pouse bourik li kote li ye a, li pa met tèt channmas. Oubyen lafè minis yo vin siyen lakay li a. Sa, mwen, defwa m ap di yon bagay, nou wè n ap ri, m konn di yon bagay, menm mwen m al retande tèt mwen, m di kisa k di m di sa wi, epi bagay la fèt wi. Non, oubyen yo ka retire palè a tou kote l ye a, yo. Wi, yo tou mete palè a devan lakay li a, nan lakou lakay li a, li siyen tout bagay nèt, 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 epi bay nèg yo channmas la. Wi, men pa nan ravin nan, bon. Depi nèg yo vle fè l, y ap fè l. Depi nèg yo vle fè l, y ap fè l. Bon, nou kite yo ini yo. Ok. Ann fini avèk Lazarre non, paske fòk nou ale nan pwovens jodi a kanmenm. Wi, Lazarre. Donk mesaj lan, kisa l ye? Mwen, m panse ke jounen jodi a, li ensekirite a rive sou nou antanke polisye. Nou viktim de ensekirite a. Gen plizyè polisye yo kidnape. E n ap mande Direksyon Jeneral Lapolis pou l mete l an branl pou pèmèt ke enspektè Séraphin jwenn liberasyon l. Paske jodi a fè 4, 5 jou. M gen enpresyon gen moun ki menm bliye ke si genyen, si yo kidnape l. Kisa n ap tann, kisa n ap fè antanke polisye jounen jodi a, se enspektè a. Paske pèsonn moun pa alabri de sa k ap pase la. Yo pran tout moun. Jounen jodi a se enspektè a. Yo pa okipe nou menm jounalis ki nan radyo, konn son bann bouda chire nou ye. Yo gentan konn konbyen kòb yon jounalis ap touche. Yo pa twò anmède nou. Demen se kapab yon lòt ajan. Yo fini. Wè sa yo rele Gania, yo depatcha li, e PM jout ki t ap ban enfòmasyon. Mwen menm, mwen menm, m panse ke bagay yo vrèman PM di anpil. Ka flannen al nan bal, al chante kòrèkteman. M pa konn si te nan Tony Mix la pandan misye t ap chante a. Paske, nèg ki tiye Gania, se PM di misye ap flannen alèz. Bob, Bob, m a di w yon bagay. Paske jounen jodi a la, nèg yo tèlman gen anpil entèvansyon ki fèt. Kòman w ka imajine w ap mande yon enspektè 1 milyon dola ameriken, ki bò l pral jwenn? M pral di w yon bagay ki pi grav, mesye. Jounen jodi a la, jodi a 6, yo poko janm peye mwa desanm. Ok. Pou tout anplwaye leta. Si nou te touche la, pou tout anplwaye leta. Sa se 1. Yo kidnape enspektè a, pa gen twòp volon, pa gen demach ki fèt pou yo libere l. Poutan, poutan, non, men m panse ke. Wi, men la, ou pa santi lapolis la mobilize tou. Nou pa santi ke lapolis la menm jan. Mwen di w, mwen m wè sou nan dènye moman sa yo, lè yon polisye mouri, menm yon nòt pa sòti, polis la mouri avèk inifòm, se tankou se te anyen, ou pa santi. M pral di w, Guerrier, nou, wi, kòmsi nou pa, yo pa montre nou ke enpòtans nou. M pral di w klè. Vag yo bay, tout moun bay vag. Èske w panse ke, èske w konnen ke jounen jodi a. Paske gon fè divè, yon polisye mouri. Enspektè sa a, yo kidnape a, y ap mande 1 milyon pou li a. Si l antre nan yon mezon la, l achte yon machin pou 40, 50 mil dola ameriken, enspeksyon jeneral ap fè prèske 5 an ap tande l pou mande l kote ke l jwenn 40 mil dola, paske tan nèg la gen 25 an ap travay nan yon enstitisyon. Ou polisye wi, ou pa ka antre nan yon mezon aprè 25 an travay pou w achte yon machin pou 30, 40 mil dola. Enspeksyon jeneral ap fè nenpòt 5 an ap tande w. Sa se 1. Dezyèmman, youn nan bagay ke nou menm antanke sendikalis, n ap mande a tout polisye, nou wè l deja, yo pa trete ajan yo jan yo dwe trete yo a. E si l fèt on fwa, youn nan moun nan wo kòmandman lapolis yo k ap tande la a, voye di m li fèt on fwa. Gon pakèt ajan ki mouri nan egzèsis fonksyon yo. Lè w pran pa egzanp, 2 polisye udmo ki te mouri Gran Ravin yo. Nèg yo se nan operasyon yo t ale. Se pa t nan aktivite pèsonèl yo ke yo t ale. Lè gon polisye k mouri, yo sèlman ba w 75 mil goud. Yo fini, aprè sa yo koupe chèk la. Yo fini avè w. Se pi gwo pwoblèm gen. Malgre nèg la t ale nan operasyon. De pitit, epi yo koupe chèk. Poutan, lè gon komisè, lè gon komisè k mouri, y al nan akademi, yo chante antèman l. Wo eta majò a debake, yo ale. Lè yon enspektè jeneral mouri, se sa yo fè. Men ajan yo trete l tankou chyen. Lè nèg la mouri nan operasyon, nou menm nou pral mande tout polisye pou yo met tèt yo ansanm. Lè gon polisye k mouri nan operasyon, ke Wo kòmandman lapolis la ba li yon antèman diy. Al nan akademi an. Nan batay li mouri. Wi, se nan batay li mouri. Menm jan ke w bay enspektè jeneral la li, ou bay komisè divizyonè entèl li, ajan tou k mouri sou chan batay la, li merite l tou. E jou sa a, antèman polisye a fèt, polisye a sot tonbe ladan l paske sèkèy la li pa bon. Wi, lè sa a li te pase nan akademi an. Alepòk, se rele yo rele pote yon lòt sèkèy vini. Mwen, m panse ke jounen jodi a. Ou pa t nan peyi a, ou pa t tande sèkèy yo te bay la pa t bon. On polisye te gen, e lè sa a, e lè sa a, de polisye mouri. Lè sa a mwen m sonje ke yon sèl moun kòm yon responsab ki te ale nan antèman sa a, se te Paul Menard, alepòk, ki te Kafou, m sonje, ki te ale nan antèman. Men apre sa, tout lòt mesye yo nan wo eta majò a, yo te chita lakay yo. Wi, efektivman. Kidonk, mwen, m panse ke se jounen jodi a la, nou pral egzije ke lè gon polisye ki mouri sou chan batay, nan egzèsis fonksyon l, l al nan misyon l mouri, nou p ap pran nenpòt antèman ankò nan men wo kòmandman lapolis la, menm jan w bay enspektè jeneral la li, menm jan w bay komisè a li, ajan tou, ou ka ba li l. Dèfwa genyen enspektè jeneral ki mouri, se pa nan batay sèlman li malad, li mouri. Kote fantom yo, m pa pran sant fantom menm, menm, menm. Bon, fantom yo antre nan simetyè yo rèd rèd. Bon, jiskaprezan se yo menm m te ka poze kesyon sa a, paske mwen. A kont fantom yo. Mèsi anpil Lazarre, ban nou fini pou nou kapab ale nan resevwa Galvez. Antouka, mesye, mèsi, mèsi, e m panse ke nou gen otan de bagay pou nou ta di, men se domaj ke tan an fè. Ban m pase mesaj sa a, Pierre Renel. Paske wè semèn nan, pandan wè yo limen pwojektè a sou polisye, y ap limen nèt, nèt, nèt. Ban m pase mesaj sa a pou Doktè Hans David Télémaque, ki li menm, bandi te kidnape l, nou sonje sa, ki vle di tout moun mèsi pou enkyetid yo nan moman fènwa sa a ke l te sot travèse an. Li pa t fasil ditou, men avèk konkou nou, yon fason oubyen yon lòt, nou te rive mete m deyò. Ensekirite a toupatou, si nou pa rive mete tèt nou ansanm, sispann di depi se pa mwen zafè nou fèk kare sibi. Nou gen dèt se vre, men sa pa anpeche ke gen anpil moun ki pwofite de okazyon an pou fè pwofi sou sa k te pase a san panse ak konsekans sa ka pote ak pèsonalite m. Se Doktè Hans David Télémaque k ap pale. Antouka, nou ekri mesaj sa a nan lojik pou sispann ak deriv sa a ki ap fèt sou non mwen. Konsa, nou genyen kèk moun ki te vle toujou pote kolaborasyon pa yo k ap itil nou. Nou kapab toujou fè l atravè kontak sa a, 36 52 51 10 oubyen 40 04 71 30, 40 04 71 30. Ann sispann fè Ayiti tounen yon kote moun pa ka viv. Se pou nou li ye, nou pa ka kite l peri. Mwen p ap janm sispann fini pa remèsye nou. Mèsi anpil. Yon lòt fwa ankò, donk yon mesaj Doktè Hans David Télémaque, nou sonje bandi te kidnape, men ki ta pral libere pa la suit. Yon lòt mesaj, se Evens Morose, li menm ki pèdi machin li pito kase nan Katalpa 15. Se yon Nissan Xterra, e li pèdi anpil pyès ak laptop li. L ap mande tout moun ki ta jwenn li pou rele l nan 34 94 84 14. Epi genyen Isidore Chener tou ki pèdi machin li ki se yon Isuzu. L ap mande de koulè wouj, l ap mande si yon moun ta wè machin sa, yo k ap rele l nan 31 97 49.